Bonswa, Olivier, se Youseline, An nou yonn aprann konn lòt. Se yon plezi pou m resevwa w sou platfòm An nou yonn aprann konn lòt la. Bonswa Roseline, plezi a se pou mwen li ye. E sa fè kèk tan m t ap tann envitasyon an, finalman, men nou. Non, pa finalman, ou te gen pou te pase sou platfòm nan, sa gen lontan. M pa konn si ou pa t ko pase. M pa t tire zòrèy li bat pou l t ap pase. Bon, ok. Bonswa. M te gen kèk difikilte, m oblije rezoud yo avan. Ben vwala. Sa ki enpòtan, se ke ou la jodi a. Ben, wi. Men, kòm dabitid, nou toujou mande guest yo pou yo prezante tèt a yo a odyans lan ki gen pou gade w sou tout sosyal medya yo. Mwen se Olivier Raymond, mwen fèt Ayiti, m leve Ayiti, Pòtoprens. E mwen fè lekòl primè m Sen Lwi Gonzag, lekòl segondè m tou. Apre sa, mwen etidye diplomasi ak relasyon entènasyonal nan Akademi Diplomatik e Konsilè, ANDC. E apre sa, mwen te fè yon premye staj an rapò avèk karyè mwen nan anbasad Meksik ann Ayiti pandan 3 mwa. Apre sa, mwen vin jwenn nominasyon nan Ministè Afè Etranjè, kote mwen travay, sa fè aktyèlman 6 an depi m ap travay la. Mwen sou setyèm ane mwen. E apre sa, mwen gravi dè echelon pa rapò avèk karyè mwen nan ministè lan. E paralèlman, mwen te devlope gou pou antreprenarya avèk de twa zanmi, anfen, m p ap di de twa zanmi, avèk zanmi danfans mwen yo, nou ouvri yon bar nan Pòtoprens ki rele Kwen Pan Bar, kote nou vann bwason tankou tout bar, epi nou vann fritay tou ansanm avèk pate kòde. Waw. Kilè m ap goute pate sa yo ak fritay sa yo? Paske mwen se yon fanatik fritay ak pate kòde m ye. Li gon membership wi. Depi w antre Ayiti. Depi w antre Ayiti. Fè Jenny mennen w. Li gon membership nan bar la. Ben, l ap yon plezi. Ben, Olivier, ou di anpil bagay la. Men sa k plis rete nan tout sa w di a, se ke m rann kont ke ou se yon diplomat e ou se yon antreprenè. Nan de bagay sa yo, ki m pa ka di si yo vrèman opozit, si yo gen yon, si premye a gen pou wè ak dezyèm nan, kisa w ka di m de chak nan pwofesyon sa yo? Diplomasi, se yon bagay ke ou te toujou vle fè, ou se yon bagay ke pandan ou vin gran, kòm m pa konn si se ka w sa, men m konnen anpil timoun ki leve an Ayiti, yo toujou gen de ti pwoblèm pou yo ka chwazi yon karyè. Sitou, nou toujou gen granmoun yo k ap di, ah, men se sa pou pran, men se sa pou fè, vò doktè, avoka e tou sa. Èske se te yon chwa pwòp oubyen se yon chwa ke paran te fè pou ou, oubyen ki jan chwa sa fè fèt? Bon, pou m byen di w, lè m te timoun, m te vle medsen menm jan ak papa m. Papa m te medsen, manman m enfimyè, se la ke yo te rankontre, pandan yo t ap travay nan lopital Gonayiv. Epi, mwen grandi depi nan kindègadenn, m sonje nan gradyasyon kindègadenn mwen, epi yo te ban m fè yon speech sou stage, epi kote m ap di ke lè m gran, m ta renmen vin medsen menm jan ak papa m. Epi m te grandi konsa jiskaske lè m rive nan segondè, m vin twouve ke m pa vrèman rete atache a medsin nan. M te kòmanse fè desen depi nan katriyèm ane. M te kòmanse fè ti desen, eksetera. Men m te wè m te plis renmen desine kay. Donk, yon kote m rive, pandan m antre nan segondè jiska twazyèm segondè, mwen te anvi enjenyè. Epi apre sa, bon, m pa konnen, chif pa t renmen mwen, m ka di l konsa. Donk, m di, a, m pa ka fè chif. Men, nan matyè ke m te plis eksele yo nan lè m te lekòl, se te nan lèt. Donk, m te kontinye pakou mwen nan lèt lè m te lekòl. Apre segonn, mwen t al fè reto B. Alò, apre twazyèm, m te al fè segonn B, reto B, epi filo A. Epi, apati de la, mwen di, a, m vin aprann de diplomasi, wòl anbasadè pa rapò avèk fim mwen gade, eksetera. M di, kèt, sa se yon metye pwòp, wi. Epi, mwen renmen kòmsi, mwen renmen abiye. So, m gade, m di, sa se yon metye pwòp. E an menm tan tou, fason papa m leve m, fason manman m leve m sitou, fason manman m ye, manman m toujou o sèvis de kominote, pa rapò a djòb li premyèman, epi lè nou konn ale lakay manman andeyò, Sen Michèl de Latalay, avèk li, li toujou avèk kominote a. Sa vin pote m yon pasyon vers le service de la communauté. Dikou, m di konsa, kòman m kapab fè pou m alye gou m pou elegans ansanm avèk sèvis kominotè? Dikou, sa vin pase nan tèt mwen, m di, an menm tan, diplomat la tou, li pa sèlman reprezante peyi a deyò, li negosye de bagay pou peyi an. E apati de negosyasyon sa yo pou peyi an, pèp la, se li ki sipoze ap benefisye de yo pa rapò avèk politik etranjè peyi an, eksetera, avèk pwogram politik ki genyen pou peyi a nan moman sa a ke petèt m ap gen pou m reprezante peyi an aletranje. E m di wi, karyè sa a ale m byen, donk mwen antre ladan l. Men manman m te vle pou mwen, lè manman m konnen ke m te vle, anfen, ke m gen afinite pou lèt, li te vle pou m t al etidye dwa. Men papa m, papa m li menm li toujou di m konsa, a, etidye nenpòt kisa w vle, paske lè li menm li te jèn, sa k fè l fè medsin, se paske manman l te fòse l li menm. Jan w wè m ap di w la, se ke kon w ap di a, paran ayisyen toujou oryante timoun yo vè medsin, dwa oubyen jeni. Donk, li te gentan gen frè l ki fè jeni, li te gentan gen frè l ki pwofesè, li te gentan gen sè l ki pwofesè lekòl tou, epi manman an te bezwen yon doktè nan fanmi an. Li menm se jeni l ta pral etidye, li te vle etidye tou, epi l di bon, pou l fè manman l plezi, l ale nan medsin. E pou li se te yon erè d'une part, men apre sa l vin aprann renmen medsin nan. Epi l di li pa vle nou menm pitit li yo nou fè erè sa tou, pou nou pran yon metye pou nou fè plezi a paran. Dikou, mwen chwazi diplomasi. Men pou m fè manman m plezi, m te kòmanse etidye dwa. M te kòmanse etidye dwa kanmenm. Men m te vin kanpe pa rapò a kèlke ensidan pandan, bon, kèlke ensidan di a ensekirite peyi an, bon, m vin kanpe sou li paske nan desann nan zòn nan, de twa ti ensidan malere te vin rive m, donk m te chwazi pa kontinye. Kòm se pa t pou mwen m t ap fè l, m te chwazi kanpe. Waw! Yozine te poze kesyon avèk diplomasi e antreprenarya, donk ou bay vèsyon diplomasi a, ou ka bay lòt vèsyon. Pou antreprenarya a, l on ti jan komik. Mwen gen on gwoup zanmi. Nou pi ansyen an ladan l, mwen zanmi avè l depi lè m gen 5 an. Waw! Epi lòt yo, nou rankontre yo nan wout pandan m lekòl primè, gen pandan m lekòl segondè, nou toujou ret zanmi, nou toujou sòti ansanm, nou fè pwojè nou ansanm, eksetera. Gen defwa nou konn ap pale epi n ap di konsa, ay lè n te lekòl, nou te konn ap di, ala bèl sa ta bèl pou n ta grandi, e pou n ta leve sou menm katye, nou vin rete tout sou menm katye, nou marye bagay pou timoun nou ap jwe ansanm tou, pou yo leve, pou yo zanmi tou. Epi, nou konn ap di, wi, sa s on bèl bagay li ye, men sa, li mande lajan. Epi n ap reflechi, reflechi, kòmsi nou te kapab, antre nou menm, monte antrepriz, eksetera. Gen nan yo k al etidye jesyon, gen nan yo k al etidye ekonomi. Epi, nan, kòm nou sòti ansanm anpil, chak wikenn kòmsi nou konn sòti, epi n al hang out, nou depanse bon ti valè lajan tou, pou timoun, anfen pou adolesan, kòm se papa w ak manman w k ap ba w ti ekonomi nou genyen. Epi, gon kote nou rive, nou di, nou granmoun kounye a, n ap travay, nou ka kòmanse pwojè antreprenarya nou, nou kapab kòmanse fè kòb, e nou kapab kòmanse envesti pou n fè kòb pi devan. Epi nou pran pi gwo pasyon nou, anfen, pi gwo plezi nou konn pran, nou di ann fè biznis avè l. Se de la nou abitye ale nan bar anpil, epi nou di, olye n a pral bay moun fè lajan sa, ann fè lajan pito, an menm tan n ap pran plezi nou. Donk, e se de la etan nou vin gen ide pou nou ouvri kwen pa nou. Waw. Ou te twouve istwa la un peu drôle, m twouve istwa la ekstraòdinè. M panse nou bezwen plis jèn pou ki panse konsa. Panse a long terme. Wi. Paske jodi a, si nou konn leve pou n ale nan bar tout tan, pran plezi, poukisa nou pa fè lajan an rete? Wi. Grandi lajan an. N ap still ka pran plezi, bar la still egziste, men n ap repwodui. Wi. E se te tou pou nou yon bon pretèks tou, paske nou chak ap travay yon kote, nou pa gen vrèman tan pou nou wè youn lòt. Donk se yon bon pretèks, n al travay nan bar la, nou gon kote nou reyini nou chak wikenn, pou nou toujou kontinye amitye a, pou nou kontinye pale fiti nou ansanm, e pou nou kòmanse bati ekonomi nou vle bati an, pou nou kapab wè ki jan ke nou ta kapab mete yon bagay kanpe ki ka itil nou menm, pitit nou demen e an menm tan peyi a. Non, ekstraòdinè. M renmen sa anpil. E avan ou te gentan di avoka, di moman ke w di ou pa t twò bon nan nimewo, ou te bon nan lèt, m te gentan panse a li. M te gentan panse a li. M di, ah, ok, avoka a, se li menm k ap vini dèyè. Ben, m konnen ke odyans la pral gen de kesyon. E avan yo kòmanse ak kesyon yo, kòm m konnen se lè konvèsasyon an poste, y ap ka fè sa, m ap poze yo pou li. M konnen premye kesyon y ap gen, kòman fè co-host la menm kote ansanm avèk special guest la. So, m pa konn kiyès nan nou de a ki vle eksplike. Bon, la m ap eksplike, se jis ke, premyèman, nou te vle yon chanjman nan videyo nou yo. Donk, m te di ke. Tann mwen, anvan m kite w reponn. Odyans ki gen pou gade konvèsasyon sa, konnen ke Olivier pa sèlman yon envite, men tou yon manm nan An Nou Yonn Aprann Konn Lòt. Li ede anpil, sitou nan premye anivèsè An Nou Yonn Aprann Konn Lòt an 2021, nan Miami, ane pase. Se te pi gwo sipò. Kontinye, Jennifer. Donk, m te di ke, bon, poukisa ke nou pa fè yon sèl videyo, etan done ke m la. Donk, e konsa nou ka bay repons lan pou kounye a. Men, a l'avenir, y ap konn poukisa. Y ap konnen pi devan. Ah, Oli! Tou pa w. Bon, mwen m pa kwè m gen plis pou m ajoute a sa. Paske se pyès mwen ye, donk, nòmalman se nou ki deside kòman nou fè. Vwala. Vwala. Men. E ki kote nou ye la? Kounye a la nou Kounye a la nou Iowa. Nan Cedar Rapids. Yeah. Nou te vini nan yon. Yo te envite n nan yon maryaj. Yon maryaj afriken. Ok. Maryaj afriken se bèl bagay wi. Bagay yo kòmanse depi a 10 è di maten, 11 è poko ka fini toujou. 11 è di swa. Men se bèl bagay. Wow. Men bèl bagay, sa ke m renmen, se ke yo anbrase kilti yo. Si w wè moun yo vini ansanm avèk tanbou, yo fè fòlklò, tout bagay sa yo nan maryaj la, bèl bagay, bèl bagay. M ap voye videyo pou ou, bèl bagay. Mèsi davans. Non, mwen renmen sa. Li bon ke si chak moun ki soti nan chak kwen peyi te ka kenbe kilti a yo fèm, li t ap bon. Ou konn kisa ki entrige m ladann tou, pa bliye non. Yo fè maryaj la nan lang yo, yo pa fè l an anglè. Yo gen moun k ap entèprete pou ou an anglè, men maryaj la fèt nan lang yo. Love it. Wow. Yeah. Oli, kontinye. Donk, wi, kòm m t ap di, pi devan, pi devan, espektatè nou yo, y a konnen poukisa guest la nan menm kote avèk host la. Wi, wi. Pi devan. M si sa se yon bagay ke, ban m pa di anyen. Ban m pa di anyen. Kontinye, sa ke m te vle di, se ke amitye m ansanm avèk Olivier remonte depi 2011. 2011. Donk, nou gen apeprè 11 an depi ke nou zanmi. E m te toujou vle pou l te pase nan emisyon an, men pou fot de tan epi de pwoblèm avèk peyi an, tout bagay sa yo, li pa t ka pase. Men alafen, m mete men nan gòj li pou l rive la. E kesyon ke m genyen pou ou, se ke depi lontan nou te konn ap pale, ou te toujou di ke w te gen pwojè pou peyi an. Donk, m pa konnen si w ka ekspoze youn nan pwojè ke w genyen pou peyi an. Pwojè m gen pou peyi an yo Youn ke ou te mete, ou te kòmanse mete an mach. Se, yeah. Anfèt, m te kòmanse avèk de pwojè ke m te gen nan tèt mwen, pou te abouti avèk sa mwen gen vrèman nan tèt mwen pou ede jèn yo, sitou pou nan emansipasyon yo. Youn nan yo, se te yon fondasyon ke mwen te met sou pye, anfen, mwen te kòmanse mete sou pye avèk yon patenè, yon fondasyon ki pou ede alfabetize de twa moun nan kèk rejyon ki elwanye yo. Nou te kòmanse pwojè a nan, kòman rele kote sa ankò? Gade m bliye kote a wi. Li nan zòn Ench yo, nan Tomond. Nou te kòmanse Tomond. Lè n rive Tomond, mwen rankontre avèk, anfen, pwojè a, men kisa l ye, se yon moun mwen te rankontre, nou te mete ansanm pou nou te fè pwojè a. Li t ap pale de granmè l ki pa t janm te konn li, men granmè l te kretyèn anpil. Kretyèn anpil, e lè l al legliz, pastè toujou ap preche, men se nan Bib la pastè ap preche. Dikou, se li menm lè l te timoun ki te konn ap li Bib la pou li. Lè pastè a ap di tèl, lè nou rive lakay nou, tèl vèsè, tèl vèsè, lè nou gen tèl pwoblèm, tèl vèsè. Kounye a, lè dam nan te konn kòmsi kenbe yo nan tèt li, epi lè li menm li rive lakay li oubyen lè l bezwen, li rele timoun nan, timoun nan li vèsè yo pou li nan Bib la. Epi apati de la, li te rakonte m istwa sa a, e an menm tan tou li di nou pataje akò nou ke gen anpil moun ki pa konn li e ki bezwen konn li e ki ka fè anpil bagay si yo te konn li nan peyi a. Ryen ke si yo te konn li. E an menm tan mwen te antre nan yon biznis avèk manman m, epi nan biznis sa tou yo te konn ap ba nou de seyans motivasyon. Lè nou konn ale nan seyans motivasyon yo, yo konn ap aprann nou ke pa gen limit pou rèv nou, e ke nan sitiyasyon peyi an te ye a lepòk lan, ke pa gen djòb vrèman, e ke pou kreye, se kreye pou nou kreye pwòp aktivite pa nou. De la, fò nou aprann devlope sans biznis nou pou nou kapab fè lajan. Pa tann ke se djòb pou yo ofri nou pou nou fè lajan, men devlope sans biznis nou pou nou kapab aprann fè lajan. Mwen te twouve diskou a te bèl. Mwen fè plis rechèch sou sa, e ansanm nou te di tèt nou ke nou prale nan zòn sa yo, nou te kòmanse pa Tomond, nou di ke n ap mete sou pye yon pwogram men ki gen de branch ladan l. Premye branch lan se alfabetizasyon, aprann moun nan li, aprann moun nan ekri. E dezyèm branch lan se te aprann moun nan, paske moun nou pral aprann li avèk ekri yo, se de moun ki deja nan aj avanse, e de moun, se pa timoun yo ye de tout fason, men e fòk yo gon bagay pou yo kapab rantre kòb. Dikou, yon kote n ap aprann yo li ak ekri, basic, epi de lòt kote n ap ba yo aksè a de diskou motivasyon, de fòmasyon sou antreprenarya, epi de ide de biznis ke yo kapab fè, e apati de sa yo aprann li ak ekri a, yo kapab ekri ti afè yo, fè ti resi yo, fè sa yo gen pou yo fè, fè kontwòl yo, kalkil yo, pou yo kapab jere biznis yo. Kèlkeswa biznis yo te gen ide monte a, menm si se te yon bak sirèt, menm si se te yon depo pèpè oubyen kèlkeswa sa l ye a. Men li enpòtan tou pou yo kapab yo menm administre biznis lan, pou se pa moun k ap di yo men tan, men tan, fè tan, oubyen, ou konprann. Donk, se te ide pwojè a sa. Nou te rive, mwen te fin ekri kad legal, tout bagay sa yo, nou te rive nan pati kòmsi pou nou ta prale pote dokiman nan afè sosyal pou te kapab legalize fondasyon. E an menm tan tou, nou te ale nan Tomond, nou te diskite avèk majistra zòn nan pou nou fè l pa de ide a. Nou te diskite avèk jèn nan zòn nan, jèn lidè nan zòn nan, ki te renmen pwojè a. Nou te fè yon gwoup avèk yo sou WhatsApp pou nou te kab pale, kowòdone aksyon yo. E an menm tan tou, pa rapò a travay mwen, gen kontak ke m te genyen, ke m te fè, e nan nivo Sekreteri Deta a lalfabetizasyon, kòman ke yo menm tou yo kapab akonpanye nou, yo gentan te ban nou de garanti. Men malerezman, jèn yo ke m te kontakte nan Tomond yo, mwen pa konnen si se septik yo te septik pa rapò avèk se etranje ki vini. Lè m di etranje, etranje a zòn nan, ki vini, ki vin pote pwojè a ba yo, yo pa konnen vrèman background nou, yo pa konnen ki enterè pa nou ladann, paske yo pa t wè enterè pa nou ladann. E li difisil pou kwè yon moun, lè moun nan vin pote yon bagay ba ou, pandan ke ou menm ou pa konprann ki enterè l gen ladann li menm. E lè nou te vin prezante yo pwojè a, bon, mwen menm pèsonèlman, m pa t gen okenn enterè ladann. Se jis paske m renmen sèvis a la kominote. Se te toujou pasyon m. Dikou, lè nou kontakte yo, dèfwa, yo ban nou bay kenbe yon pawòl, eksetera. Epi, mwen menm, mwen pasyan. Men gen yon degre pasyans mwen konn rive tou. M di, a, tèl bagay pa vo lapèn, si moun nan pa bezwen l vrèman. Si l te bezwen, si yo te bezwen l vrèman, yo t ap plis ede nou. Donk, li vin de repons yo ke yo pa ban nou nòmalman, ke jan yo ta dwe ban nou l lan, oubyen fason y ap fè pou yo evite nou tanzantan, li vin fè m konprann ke se enterese ke yo pa enterese. E dikou tou, moun nan ki ta fè, ki te sou pwojè avè m nan te vin vwayaje, epi bon, nou pa t vrèman fin kenbe kontak, so pwojè a te tonbe alo. Men tout bagay yo toujou la. Si pou m ta rekòmanse l, m p ap rekòmanse l a zewo, gras a Dye. M ap jis redemare, m pral yon lòt kote, m ap pran petèt lòt asosye, e sa nan pwojè m pou m ka rekòmanse. Non, sa se yon trè bèl pwojè e m ta konseye w pou kontinye. Paske byen ke la, kote w te vle fè l la, moun yo pa vrèman aksepte oubyen yo, jan w di a, yo pa wè enterè ke w gen nan sa, sa ka enkyete yo. Yo ka panse, ah, ok, byen ke m pa wè enterè a, maybe se avantaj ou vin pran, paske w konnen. Se konsa vrèman yo panse, anpil moun panse. So, m panse ou ka kontinye ak pwojè a, ou ka eseye ak lòt kominote pou wè kijan sa ka mache. E petèt ke yo ka plis enterese ke kote ou te vle kòmanse a. Paske sa se yon trè bèl pwojè. Paske edikasyon se yon bagay ki sipè enpòtan. M p ap pale de edikasyon ke yon moun ou filozòf e tou sa, non. Lè yon moun konn li, ou konn ekri, se tankou ou retire yon pousyè nan zye w. Wi. Se yon bagay ke m panse se tout moun ta sipoze gen opòtinite sa, pou yo ta ka konn li ak konn ekri. Paske i gen anpil moun ki ap pran anpil kou, se paske yo pa konn li, paske yo pa konn ekri. Yo bay moun jere biznis pou yo, oubyen yo bay moun ede yo nan kèk bagay, moun yo, yo vole yo, nou konnen deja, yo fè yo mechanste di fè ke yo pa konn li ak ekri. Se yon bagay ki vrèman enpòtan ke nou ta genyen nan kominote a. E sa vrèman fè m panse ke nou antanke jèn, ke anpil moun ki plis aje ke nou toujou ap di konsa, o jèn sa yo, like, yo foutu e tou sa, sa vrèman ban m plis motivasyon nan nenpòt bagay pozitif ke m chwazi fè. Paske m wè gen jèn ki panse a ede kominote a e ki panse a ede peyi a yo. Ou konprann sa m vle di w la? Sa se yon trè bèl pwojè, m ta swete ou kontinye ansanm ak li. Kisa ki genyen? Lè w kòmanse yon pwojè, yon bagay ke ou vle fè pou ede kominote w, depi w wè kote ou chwazi ede a, pa chwazi pran èd ke w ap bay la, ou jis vire fiziye w bò, ou chèche yon lòt kote ki ka bezwen yo. E m panse se pa paske petèt moun ki vrèman pa konn li ak ekri yo pa bezwen, non. Se sitou moun ki konn li deja yo, ki un petit peu twò fokis nan petèt lajan oubyen de bagay ke yo panse yo ta ka fè yon ti malere, ou konprann, epi yo panse ke lòt moun ka vin fè tou, abi e tou sa, ou konnen, ou konprann sa m vle di w la, so, se sa k fè petèt ke yo ka pè. Paske si w pa vrèman fè yon moun konfyans ak yon, ki vin ak yon pwojè devan w, sa w ka fè, ou jis ba moun nan yon ti chans pou pwouve de sa l di a. Kounye a, si ta vin yon bagay ki pase, a, la, w ap di, ah, vwala. Paske tout bagay nan lavi a, se risk, e sitou si se bagay ki bon. Wi. E lè m te rive, lè m te pale avèk direktè adjwen, anfen, youn nan responsab nan sekreteri deta a, lè m ap mande l, kisa m ap bezwen? Èske m ap bezwen lajan? Èske m ap bezwen si? Èske m ap bezwen... Li di m non, sekreteri deta a jis bezwen konnen ke w gen tan moun ki bezwen sèvis la, y ap akonpanye m, y ap ban nou liv, y ap ban nou yon pakèt bagay. Sof ke nou gen pou nou kapab asire transpò, pou liv yo ka rive, pou materyèl didaktik yo ka rive, epi pou nou asire nou ke gen moun sou plas ki kapab ansenye. E moun ki sou plas ki kapab ansenye yo, mwen menm, lè m te lekòl, sa nou te konn fè lè m te lekòl, dèfwa lekòl mwen te konn chwazi, te konn mande volontè pou fè ekòl di swa avèk de twa timoun nan zòn nan. Donk nou te konn, ekòl di swa nou te konn fè a, e pa t anyen. Nou te konn jis aprann yo li. Nou, sa pa t bezwen ankenn kalifikasyon. Depi w te lekòl la, ou te eksele nan klas ou. Ou pa menm bezwen eksele nan klas ou. Depi w te ka pale franse, depi w kapab li, ou kapab aprann yon lòt moun li. Nou te aprann yo li, aprann yo konte, fè ti ekwasyon, etsetera. Donk se sa k te gen nan tèt mwen ke jèn ki te nan lise nan zòn nan oubyen nan kolèj nan zòn nan, yo te kapab ede nou nan sans sa. E m te eksplike yo tou, sa konte lè yo pral enskri nan seri de inivèsite etranjè, ke gon seri de aktivite kominotè ke yo fè, sa ede yo jwenn bous anpil. Vwala. M te eksplike yo pati sa, men m pa konn si se konprann yo pa t byen konprann li, oubyen tou, yo te gen dwa pè tou. Wi, sa ka rive. Sòti andeyò de kote yo rete a, donk. Epi m vin pote yon bagay pou yo chaje avantaj pou tèt yo, men yo pa wè avantaj pa m nan. Mwen, m gen enpresyon petèt sa tou, e petèt tou, ou konnen Ayiti, lè yon moun anvi fè yon pwojè ki a karaktè sosyal oubyen a karaktè kominotè, yo toujou di, a, moun sa e nan politik ki prale, wi. Bon, sa ka rive ke menm moun nan zòn nan mete yo an gad kont nou oubyen, ou konnen. Se konsa bagay yo fèt, malerezman. E bon, n ap toujou kontinye batay pou sa, pou mantalite a ka chanje. Epi pou plis jèn kapab gen plis jan de pwojè sa yo pou yo mennen bay kominote yo, paske kominote an bezwen sa. Non, definitivman, nou bezwen sa e m panse se avèk panse pozitif sa ke nou ka fè travay sa. Paske nou pa ka dekouraje. Byen ke y ap di nou, ah non, yo pè, yo refize e tou sa, nou pa ka dekouraje. Nou sipoze kontinye travay la. Paske chanje mantalite sa ap mande anpil travay. Mande anpil travay. E se pa yon bagay k ap fèt du jour au lendemain. So, nou gen anpil travay pou nou fè. Anpil. Donk, ou sot ba nou yon pwojè ke ou te kòmanse mete sou pye. Donk, apa de eksperyans sa ke w fè nan peyi a, pa gen eksperyans ke w fè an deyò de peyi a? Bon, an deyò de peyi a, mwen fè kèk eksperyans. An 2018, mwen te jwenn chans jwenn, pa rapò a travay mwen toujou, jwenn yon fòmasyon pou mwen t al etidye lang avèk kilti japonèz o Japon. M te fè 8 mwa Japon. Lè mwen t ale, moun yo te pè pou mwen, yo ta pral di m sa m pral manje, kijan m pral manje, eksetera. E mwen menm, si gon bagay m pa gen pwoblèm avè l, se manje. Donk, mwen te vin adapte m ase rapidman. E sa ki te yon bèl eksperyans, sa te ede m konprann lòt kilti, lòt sosyete, lòt mantalite. E tou nan pwogram nan mwen te rankontre 32 lòt moun ki te sot nan 32 lòt peyi diferan, avèk 32 kilti diferan tou. Mwen te aprann anpil de chak moun. E kèlkeswa sur le plan social, ke sur le plan personnel, ke sur le plan relationnel tou, kijan ke tèl bagay ou tèl bagay fonksyone nan peyi yo, kòman moun fonksyone a moun, kòman politik fèt, eksetera. Donk, se te yon trè bèl eksperyans pou mwen. Mwen te soti avèk anpil bagay. E gen de peyi ke m pa t menm konn egzistans yo, ke m vin aprann konnen. Donk wi, sa se youn nan bèl eksperyans ke m viv pa rapò avèk karyè mwen. E ki, nan eksperyans sa, espesifikman, ou di anpil, ou di ke aprann de diferan kilti, ke se yon bagay nou pa vrèman gen lakay nou an Ayiti. E m kwè se sa k fè nou toujou pè a des idées, ou konnen. Depi gen yon ide ki nouvo, yon bagay ki pa te la deja, nou pè rantre kò an nou paske nou toujou panse moun dèyè fè nou mal e sitou ki gen ak eksperyans ki rive nou, paske pifò moun ki filozòf oubyen pifò moun ki edike pase anpil lòt moun ki pa edike nan peyi a, yo toujou chèche pran avantaj sou yo e tou sa. Pou ou ki fè eksperyans avèk lòt kilti, se te pou premye fwa ou te fè eksperyans avèk lòt kilti, avèk sòt de eksperyans sa yo oubyen? Wi, sa se te premye fwa m te fè li. Ok, e kijan ou te santi w? Si w t ap Si w t ap panse pandan ou te konn viv ann Ayiti e pandan w fè eksperyans sa yo, like, ki sa w wè? Ki chanjman w wè nan ou pèsonèlman? Lespri m ki vin ouvè plis. Lontan, gon fason m te konn panse, e ke tèl bagay te konn fèt tèl jan. Epi, pa rapò a sa, eksperyans mwen viv, moun mwen kotwaye lòt bò a, mwen di, Kèt, sèl bagay, nwa pa oblije nwa sèlman, li gen, ka gen plizyè shade de nwa. Ka gen plizyè, kòmsi deyò a, kòmsi jan m wè l la, e ann di lè n Ayiti, bon, yon lòt bagay ankò, lè n Ayiti nou woule adwat, yo menm yo woule agoch. Deja pran, donk, sa yo se yon seri de ti diferans ke mwen aprann, ki pèmèt mwen ouvè lespri m plis. Pa egzanp, nan relijyon tou, mwen te yon ti jan fèmen sou relijyon, e mwen vin aprann sòti de bil relijyon an, pou m anglobe, pou m vin konprann li nan sans espirityalite de preferans. E sa ede m grandi anpil nan sans sa a. E tou, sa ban m, depi lontan tou mwen te yon ti jan timid oubyen mwen te yon ti jan pa twò kwè nan tèt mwen. Apati de eksperyans sa, jan m wè moun, jan moun yo wè m, jan m pale a moun, jan moun pale avè m, eksetera, mwen vin di, hey, m pa wè poukisa m te fèmen tèt mwen nan mwen menm konsa. M vin plis ouvè, m vin plis, m vin gen yon pakèt matirite anplis. E mwen vin santi kòmsi ke moun ke mwen te dwe pou m ye a, li potko unlock. Donk, apati de eksperyans sa, mwen vin unlock yon pakèt kapasite nan mwen menm, e sa vin fè m, kòman, menm lè m poko santi kòmsi m a 100% konplè nan cheminman m pou m fin mati nèt, men la, m panse ke sa te ban m yon pakèt, pakèt eksperyans e osi konesans tou. E m te vin santi m grandi apre. M renmen sa. M renmen ke ou pataje sa ansanm ake nou. E m panse sa gen pou wè avèk premye ou dezyèm konvèsasyon ke m te gen ak Jennifer, lè An nou yonn aprann konn lòt te fenk kreye, ke nou t ap pale de mantalite ke nou te gen lè nou t ap viv ann Ayiti, avèk mantalite ke nou gen kounye a, e nou t ap gade diferans yo. E sa fè nou panse a lòt jèn oubyen lòt moun ki ap viv ann Ayiti, ki pa janm gen chans vwayaje nan lòt peyi etranje, o ki pa janm gen chans pou yo jwenn yon moun ki te vwayaje nan peyi etranje, ki ka eksplike yo men kijan sa ye, e tou sa, pou yo fè yo pa chanje mantalite a yo, men petèt pou yo ta ka ouvri lespri yo yon ti kal. Yeah. Pou yo aprann plis, pou yo konnen ke, ok, wi, bwat la vè, but sa pa vle di se sèl bwat vè ki gen, gen lòt koulè tou. O, ok, jis paske w wè sa anndan bwat la pa vle di pa gen yon lòt bagay deyò bwat la. Ou konprann? Se sa k fè m toujou renmen di mo sa. An nou panse deyò bwat la. Paske sa ki evidan, sa ki evidan, sa nou wè a, li evidan pou tout moun. Men sa nou pa wè a, se li k ap ouvri lespri nou. M gen yon kouzen ki konn renmen di m tou, lè w viv nan yon sèl peyi, anfen, lavi an se yon liv li ye, lè w viv nan yon sèl peyi oubyen ou konnen yon sèl kilti, se yon sèl paj nan liv la w li. Plis ou aprann de lòt kilti, plis ou aprann de lòt, se plis paj w ap vire, se plis paj w ap li nan liv lavi an. Youn nan bagay ke m ka di apwopo de matirite ke Olivier vin genyen kounye a, se ke an 2011, lè nou te fèk rankontre, se pa menm bagay lan ansanm avèk Olivier ki la kounye a. An 2019, m kwè nou te vin pèdi kontak, men apre, an 2019, nou vin rankontre. Lè m vin rankontre ak Olivier an 2019, se lè sa ke mwen vin konnen vrè Olivier a. Paske lòt Olivier a te vrèman fème. Yeah. Vrèman fème, l pa pale. Li te dezòd, wi. Men, oh wi, li te dezòd. Oh wi, oh wi. Li te dezòd. Men, li pa t, Olivier m te konnen lontan, li pa t ap chita pale konsa la. Ok? Donk, vin gon bagay ki te devlope nan li. An 2019, m pa t ka wè kisa l te ye. Men, lefèt ke nou retounen, nou vin ap pale, bagay sa yo, se lè sa ke m wè ke, jan ke li te fème an Ayiti a, li pa fème konsa ankò paske li ouvè a dot kilti, jan wè l di a. Donk, pwendvi l vin chanje, fason l panse l vin chanje. Donk, Olivier sa ki la kounye a, se li nou vle. Ok. Sa, e m ap felisite w, Oli. Ou konn poukisa? Paske gen moun ki fè vwayaj sa yo, gen moun ki vwayaje, ki vwayaje nan plizyè peyi, men mantalite yo pa janm chanje. E se sa ki pi difisil. Sa ki pi di. E se sa ki ka fè yon moun plis pèdi espwa pou, ou konprann, pou peyi w oubyen pou, like, ok, nan moun. Men ou menm ou chwazi fè le contraire. Mwen panse tou, sa konn rive lè ke moun nan vwayaje epi li wè kilti la oubyen li wè peyi a epi li konpare l avèk pa l. Lè w ale pou ou jis gen nan tèt ou men pa w la men kijan l ye, ban m al wè ki diferans ki genyen an, li yon ti jan byeze fason ke w wè lòt la. Men lè w ale ou jis al dekouvri, ou jis al wè kisa, a kisa l sanble, kisa l ye egzakteman an, ou ouvè lespri w plis pou w aprann ke pou w jije oubyen pou w fè konparezon. E sa ka plis chanje w ke lè w ale ou fè konparezon. Pa egzanp, si moun nan ale li di, a, e, bon, ban m pran yon egzanp banal, pa egzanp, e, moun nan, ann Ayiti, nou konn aprann, pa egzanp, e, ke lè moun yo ap mache nan lari an, gon jan w abiye, gon jan w ye, eksetera, e ke teni w, yo konn jije w pa rapò a teni w. A teni. Epi, gon kote w rive, epi ou wè yon moun, ann di ou wè yon jèn dam k ap mache epi yon ti bout pantalon sou li avèk yon crop top, ou di, o, fi sa kale kò nan peyi a, bagay konsa. O, viv Ayiti, bagay sa yo, bagay kale kò sa yo nan peyi m, bagay. Non, alò ke lè w vin nan peyi sa, ou di, o, si w vini ou wè l epi w di, o, kijan fè moun nan ap mache konsa? Sa, kòman moun nan fè santi l alèz konsa pou l ap mache? E ke sa se rad, petèt nan peyi m yo te ka, se lakay ou sèlman ou ka mete yo. Epi w vin ap chèche ou vin ap chèche konprann fenomèn sosyalizasyon sa, epi w di, a, bò isi a, e paske gen plis libète dekspresyon, moun nan ou kapab eksprime w fason w vle, ou pa jije w pa rapò a sa w met sou ou, se pito sa k nan tèt ou ki enterese moun yo. La, ou kapab di, a bon, men sa se yon mantalite pou m chanje lakay mwen. Fò m kapab pi ouvè sou pwen sa. eksetera, pou n avanse, pou m aprann plis viv avèk moun. Epi pou m sispann kòmsi jije moun sou aparans, pou m gade moun, a, moun sa se yon vagabon li ye paske l gen tatou sou li, oubyen moun sa li pa, se dwòg li, li nan dwòg paske tèt li, li fè, li penyen dread avèk li, eksetera. Donk sa se yon seri de bagay, lè w rankontre avèk moun ki diferan, lè w evolye nan yon kilti ki diferan pandan yon tan, ou aprann konnen li, ou ale se pou aprann, ou vin ouvri lespri w sou potansyalite moun vrèman. Kisa moun nan ye, kisa moun ka pote, e kisa w kapab jere nan relasyon ansanm avèk moun, ki kote sa ka mennen w, ki eksperyans ou kapab tire de li e kijan w kapab grandi pèsonèlman pa rapò avèk men kisa tèl kilti pote pou ou. Definitivman. M dakò ak tout sa w di yo la. E tou, se respè ke, se fason yo panse yo aprann nou a respekte tou wi, ki yon pwoblèm. Paske kisa respè ye? Respè, se lè ou respekte tout bagay an jeneral. Se pa lè w respekte yon ti pati epi w pa respekte lòt la. Jis paske ou panse se opinyon w lan ki nòmal, ou ide w la ki nòmal, ou kilti w la ki nòmal. Ou gen pwòp kilti w, ok. Ok, m t ap vle yon moun respekte kilti m, men ou menm tou fòk gen mantalite sa pou konnen, ok, ou sipoze respekte kilti yon lòt moun. Du fait que ou menm, kilti w, ou pa ka mache ak bout pantalon e tou sa, sa pa vle di tout moun oblije fè menm jan. Sa pa vle di tou ke se sa ki bon, paske se kilti w ye. Epi, se nan sa m panse pwoblèm nan lakay nou, i gen pou wè ansanm avèk panse ke nou meyè ke tout lòt nasyon quand il s'agit de éducation. E sa se yon gwo, gwo pwoblèm. Sa se yon, m pa menm wè ki jan m ta dekri. Sa se yon gwo, gwo pwoblèm paske jan ou sot di talè a, moun nan, sa moun nan ye a, pa gen anyen pou wè ak sa k nan po ey. Li pa gen anyen pou wè ak sa k nan tèt ey la. M ap pale de cheve. Li pa gen pou wè ak zanno a ke li mete a. Li pa gen pou wè ansanm ak tatou a ki nan po kò ey la. Li gen pou wè ak moun li ye a. On egzanp trè senp. Nan, m pa konn pou kounye a, men nan tan lontan lè nou te konn viv ann Ayiti, si nou wè yon, pa egzanp, si nou wè yon mesye ake tatou, ake zanno, byen ke li pa gen cheve, on ti jan ak ti mayo sere, tou sa, premye bagay n ap di, ah, sa yon vakabon. Oubyen, si n ap chwazi metye, nou ka di, sa li, se chita i bay blag, i pa gen kenn metye. E poutan, si nou wè yon moun konsa pa bò isit la, nou p ap menm panse anyen ditou, paske ou ka wè l konsa se yon doktè. Wi. Vwala. Ou ka wè l konsa politisyen, ou ka wè l konsa. Ou ka wè l konsa yon avoka. Wi. Paske li, antanke yon avoka, li konnen se lè l apre li travay pou li mete chemiz. Paske gen anpil nan yo, se lè yo travay, yo mete chemiz, vès e tou sa. Epi yo ap mache nan, yo pran tren an la, oubyen y ap fè yon lòt aktivite. Yo tankou tout lòt moun. Egzakteman. Ou pa jije byè a sou boutèy li. Vwala. Men mantalite sa a. Sa k ap kraze nou se ke nou pa gen, nou pa vrèman gen espri ouvè. Se, byen ke nou, yo, moun lakay nou pa leve nan sa. Donk, yeah, lespri ouvè la tou se li k kraze nou tou. Nou pa gen. Pi wè, paske ou ka parèt la, yo wè plizyè zanno nan zòrèy, ay, gade zanno nan zòrèy ou timoun, poukisa tout sa? Yo gentan ba w, yo gentan ba w label. Pandan ke se pa menm sa w ye menm. Men byen antandi, Jennifer, si w byen gade, bagay sa yo se nan tan lontan, lè nou te konn ap viv ann Ayiti. Paske Exactement. Kounye a la, se yon bagay tèt chaje. Oh yes. Yeah. Tèlman bagay tèt chaje, nou vin parèt se nou ki gen ti pwoblèm ke nou ap pale de yo la. E nou tèlman sezi, se pa sa nou te konn wè, ki vin fè tankou se nou ki gen fobi a kounye a. Exactement. Yeah. Men vwala. Yon lòt bagay ankò ki gen ann Ayiti, sa, eksperyans pa m, pèsonèl pa m, te vin pèmèt mwen wè l tou. Nou gen yon mantalite konpetisyon, men konpetisyon an pa sèl vrèman. E, bon, tout pandan m te lekòl, Jenny ka di w sa, lè n te ANDC, Menm lè m pa t bon nan chif la, wi, m te konn ap refè kou kontablite yo avè yo, oubyen kou statistik yo. E lè m refè l avè yo, mwen menm, gen de kote, gen de bagay m pa t konprann anyen nan sa pwofesè a di. Se pandan m ap refè l avè yo, m rann mwen kont, o, apa tèl bagay fèt tèl jan gen sans vre. M vin konprann poukisa tèl fòmil fèt tèl jan. M vin konprann poukisa se tèl lojik pwofesè a te montre nou. E tou, pandan mwen te vwayaje tou, e ke mwen wè, mwen aprann kòmsi, ou konn se yon lòt lang totalman m t al aprann. Epi, lè nou ap fè devwa nou ansanm, nou mete ansanm e sa ede nou fè devwa yo pi rapid, sa ede nou konprann sa pwofesè a t ap di pi byen. Pa egzanp, mwen te ka konprann li yon jan, li te konprann li yon jan, pandan nou pataje sa n ap di an, epi nou di, ah, bon, men sa pwofesè a te vle di vrèman, tèl bagay te, se, gramè a di tèl jan poutèt tèl jan. Efektivman, sa pèmèt nou te avanse pi byen. Men nan kilti ayisyèn nan, m pa menm di nan kilti a, men depi nan edikasyon, depi tou piti, yo te aprann, yo aprann timoun yo li nan Boukiye Malis. Sa se youn nan pi gwo tò yo fè nan listwa lekòl ann Ayiti. Non, m dakò. Youn nan pi gwo tò. E m kwè nou pale de sa, nou pale de sa nan lòt epizòd. Pa sèlman sa. Travay an gwoup, se timoun yo ki vin fòje bagay travay an gwoup la tou. Se pa vrèman, m pa konn pou eksperyans pa nou non. Se pa vrèman tankou pwofesè a ki di, e, mete nou ansanm pou nou travay, pou nou fè sa. Se nou ki di, ah, petèt si m mete ansanm travay, e, sa m pa t konprann nan, petèt entèl ka konprann pati sa, entèl ka ede nan pati sa. Bagay yo te pèsonèl, pèsonèl. Tout bagay sipoze pèsonèl. Pèsonèl, pwofesè a ka eksplike sa k nan tèt ou a ret nan tèt ou, sa k nan tèt lòt la ret nan tèt lòt la, pa vrèman te gen yon kominikasyon vrèman. Bon, menm lè m te lekòl. Menm gon bagay paran yo konn ap di timoun yo, e, lè w ale pran ti nòt ou, sere ti nòt ou, pa bay timoun prete kaye w, paske lè w prete kaye w, yo ka pran tout sa k nan tèt ou. Oh la! Exactly. Yo konn di timoun yo sa. Men, donk, mwen panse sosyete a, pou nou avanse, nou bezwen tèt ansanm. E se youn nan bagay ke nou manke anpil, anpil, anpil. Lè m te nan. Foli. Nou pa gen. Nou pa gen. Ti pousantaj la ki gen piti. Vrèman piti. Li pa ka, li pa vrèman reprezante, paske li twò piti. Gen ti mantalite tòdi ke nou gen, li vin anpeche nou devlope. E nou menm ki gen konesans pou nou ta devlope la, tèlman gen lòt moun ki kwense, ki rape nan bagay sa, li vrèman difisil pou nou, pou nou ouvri zye yo, pou yo ka wè sa. Men, men m panse nan moman sa, kòm tan sa pa menm jan avèk tan nou an, e s on moman ti jèn yo, yo deside, yo fè sa yo vle, ben, majorite nan yo, yo fè sa yo vle, yo fokis nan sa yo vle. M panse l ap on ti jan, pa fasil, men m panse l ap mye ke nou ede yo. L ap yon travay, wi, l ap yon travay ki di. Paske plezi a pi enteresan anpil jèn ke aprann sa ki bon pou yo, men m panse di fè ke yo pa vrèman bouche menm jan ke nou, jan nou te bouche. M pa konn sa. Yeah, si nou pran sa m ap di a. Non, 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 pa bouche. Yeah, yo pa vrèman, yo pa bouche nan sans sa ditou, e yo pa vrèman gen krentif ke nou, nou te gen pou paran yo. So, m panse si yo vle pran sa ki bon, kapab. Yo kapab. Yeah, y ap kapab, paske li pa vrèman difisil pou yo, nan sans sa. E pòtan se fokis nan sa ki bon an. Te gen yon nivo bouche ke m te genyen paske m pa t vrèman sòti. Nivo bouche ke m te genyen an te vin fè m timid e an menm tan tou, li te vin fè kòmsi m pè moun. E youn nan bagay ke m te twouve lakay mwen, se ke lè moun ap pale ansanm avè m, m pa t renmen gade yo nan zye. Paske m leve nan yon kilti kote m pa sipoze gade moun nan zye lè y ap pale ansanm avè m. Yeah. Vwala. Men lè m vini pa bò isit, epi m sonje se avè w m te sòti, epi te gen yon moun ki t ap pale ansanm avè m, epi m ap pale ak moun nan, men ou wè ke m pa gade moun nan nan zye. Epi lè nou rive lakay, ou di konsa, e pa, e tèl e tèl t ap pale ansanm avè w, but ou pa vrèman gade l nan zye bagay sa yo, epi m di, a wi, ban m tou chita m eksplike w sa. Mwen menm, m pa ka gade moun nan zye. Yè, m sonje nou te gen konvèsasyon, m pa ka gade moun nan zye paske Ayiti, chak lè m gade moun nan zye, grann mwen toujou ap di, ala tifi maledve, ou pa sipoze gade moun nan zye. Men ou di m, non, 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 non. E pa konsa l ye pa bò isit la. Si yon moun ap pale ansanm avè w, ou sipoze gade l nan zye, paske si w pa gade l nan zye, se yon mank de respè. Yeah, kòmansman, moun yo te still ap pale ansanm avè m, m pa t kapab, m pa t kapab, but aprè, lè m kòmanse al lekòl, lè m kòmanse kanpe devan klas m ap fè diskou, se lè sa a m di, an an, m pa pral ka fè diskou la epi pou tèt mwen atè. Paske y a pral wè ke sa m ap di a, en, m pa gen konfyans nan sa m ap di a, e m pa gen konfyans nan tèt mwen tou. Donk, se la ke m te kòmanse aprann gade moun nan zye, pwofesè m, e moun m travay ansanm avè yo. Bon, menm nou menm lakay la, nou konn ap pale avè m, m pa konn gade nou nan zye. Yeah. Epi alafen, bon, m vin adapte m ak gade m nan zye. Men, pou yon moun sòti Ayiti, si yon moun sòti Ayiti nan tan kounye a la, l ap vin isit, l ap oke. Paske Ayiti, nan peyi nou kounye a, moun yo tèlman vin ouvè. L ap oke nan sans sa. L ap oke, yeah, bon, l ap oke nan sans sa. Paske moun yo vrèman ouvè. Jèn yo kounye a plis ouvè ke nou menm nan tan pa nou an. Donk, sa se yonn nan pwoblèm ke m te genyen. Non, non, m sonje. Wè, m sot ap ba w rega yo, men. Yeah. Yeah, konsa te ye. Aprè sa, yon lòt bagay ke m te vin gen, m te gen pwoblèm avè l isit. Paske Ayiti, lè ou fè yon rapò sou yon moun, kòm nou di rapò, ou fè yon gaz sou yon moun, ou di eskize, oubyen ou leve. Paske dèfwa ou ka chita bò kot moun nan, ou pa konnen si l ap sòti epi li kenbe w, ou p ap gentan kouri leve, ou pa konprann, ou lage l. Men ou di moun nan eskize, paske se pa fòt ou. Oubyen ou leve, ou al fè l lwen. Etazini, lè m vini, m sonje ke m te nan yon, m te nan yon tren, m ta pral lekòl. Epi gon mesye ki chita, sa rive m 2 fwa. Gon mesye ki chita bò kote m nan tren an, epi li just leve dèyè l konsa epi l fè van. Yeah, li just leve dèyè l epi l fè van, epi aprè sa l chita nan dwat konsa. Epi, m te enève! Yeah, paske m di, men mesye a fin fè van, epi lè fini, li pa menm di padon, menm bagay sa yo. Epi m sonje m rive lakay, m t ap di Tit sa, epi Tit di konsa, ah, e konsa wi yo ye pa bò isit la. Epi nan menm lè a tou, m t ale kay doktè ansanm avèk Tit. Epi nou chita, nou te chita ansanm, epi gon on endyen, yeah, on endyen, e li te chita tou e bò kote nou, epi aprè sa, mesye a just kanpe. Epi pandan l kanpe a, li souke pantalon li, epi li, boum, li fè on van. Epi lè l fin fè van, li vire gade nou toulède ak chita bò kote l la, aprè sa l sòti. Yeah. Ou konn kiyès Tit ye, Tit fon istwa. Yeah, epi m di, Sa m ap kontan, wi. Yeah. Epi, ah, fon istwa. M di, non, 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 nèg la pa ka fè bagay konsa, li pa bon, li vire, li fè rapò nan figi moun, li pa di eskize. Epi, aprè sa, m di, men, epi menm avèk Tit nou vin antre nan sijè a, nou di konsa, imajine w, gade kòman yon moun fè yon van sou nou, li pa bay. Menm nou menm antre nou lakay la, lè youn gon gaz, swa l deplase oubyen si l fè li di eskize. Ayiti se konsa nou leve. Donk, bò isit la, lè m vin antre nan kilti bò isit la, m wè se konsa moun yo ye, li te yon ti jan etranj mwen. E m toujou poko ka adapte m ansanm avèk sa. E pou m byen di w sou sijè sa, Endyen, nòmalman, m pa konn pou tout Endyen, non? Men m konnen kèk pati nan peyi sa, li nòmal pou moun nan fè van sou ou. Paske se pa premye fwa m wè sa. Sitou moun ki pli aje yo. Yo k ap pale epi y ap fè van, tankou se pa anyen. Yeah, exactement. Tankou ou pa tande, se konsa. Men pou isi a, an jeneral, moun nan ki fè sa, se mank d'edikasyon. Sa pa gen anyen pou wè ak kilti. Sa se yon bagay konnen. Ou konnen Ayiti, lè w ap manje, ou pa sipoze fè bri. Lè w ap manje, ou manje an silans. Lè m ale Japon, Epi bagay ki pi dwòl ke m te aprann, lè moun yo ap manje ramen, se yon plezi pou moun yo ap slurp. Tankou pou l ap rale vèmisèl la. Ou tande bwi a, yo menm aprann timoun yo kijan pou yo fè l lekòl. Waw! Timoun ki pa ka fè l la, l konn pran fawouch. Waw! Wi. Pandan ke nou menm, li pa nòmal pou nou a tab. Yeah, yeah. Donk, se yon seri de bagay ki fè ke lè m vin aprann de yon pakèt diferan kilti, eksetera, m vin aprann kòmsi jijman moun sou mwen pa sipoze afekte m. E se youn nan bagay ki te konn fè m fèmen sou mwen anpil. M te pè jijman moun sou mwen. Atèl pwen gen de lè m te konn ap fè rèv. M te konn ap reve kòmsi m lage nan lari a toutouni m ap kouri pou moun pa wè m. Se yon rèv m te konn ap fè souvan. Lè m al chèche definisyon rèv la, li di menm ke se pè mwen pè jijman moun sou mwen ki fè ke rèv sa toujou ap tounen. E m panse ke rèv sa depi, m panse, depi kèlke, depi 2017, 2018, m vin pa fè l ankò. Fè ankò. M pa fè l ankò paske m vin aprann gen konfyans nan mwen menm, sa moun di de mwen an, m pa vrèman ba l enpòtans. Sof si moun nan se yon kritik konstriktiv li fè. Tankou si m fè yon bagay ki mal, moun nan di m fè yon bagay ki mal, men l di m, men kisa m te ka fè nan plas li? Men kisa m te ka fè ki pi bon, ki ede m avanse. Donk, e mwen panse tou, ekip zanmi ke mwen genyen yo, moun ki antoure m yo, fanmi m, zanmi m, eksetera, se de moun m pa konnen, se Bondye ki te voye yo sou chemen m, yo ede m grandi anpil. Mwen grandi anpil avèk yo. E se youn nan bagay ke m rekonesan pou li anpil. Donk, sa se youn nan bagay tou ki anpeche ke yon moun ka avanse. Pa tande jijman moun ap fè sou ou. E an Ayiti, moun renmen jije moun anpil, anpil, anpil. Sa fin fè ke anpil moun, yo anvi fè yon seri de bagay, yo pa kapab avanse. Menm medam yo pou emansipe yo, gon seri de jijman ke yo fè sou yo, ki anpeche yo pou yo di tèt yo, a, ban m ale tèl kote, ban m antre, ok, ban m antre nan tèl pòs, ban m fè tèl chemen, m anvi fè politik, ban m parèt, ban m mete m sou devan lasèn nan. Yo pè fè l paske yo pa konnen ki jijman yo pral fè sou yo. Minorite ki ka fè l la, ou wè yo, yo parèt vrèman, men yo pa vrèman gon sipò. E se youn nan bagay ki tou kraze jenès la. Paske nou menm jèn, nou aprann ke bon, granmoun yo te la anvan, granmoun yo si, granmoun yo sa. Menm lè gon jenerasyon nan nou menm ki te konn vin di granmoun yo echwe, se youn nan bagay ki met yon diskòd ant granmoun yo pi devan avèk jèn yo k ap vini an, ki met yon fose antre nou. Alò ke jijman an jeneral, si nou pa t gen sans de jijman, nou te gen sans de la critique. Lè m di kritik, kritik se yon bagay ki pèmèt ou konstwi, se pa yon bagay k ap detwi. Lè w kritike yon bagay, ou sipoze di tèl bagay te ka fèt tèl jan pito. Si tèl bagay te fèt tèl jan, èske nou pa panse? Ou konprann? Se pa kòmsi w ap kritike moun nan. Gen kritik, gen pale mal. Mwen, m tou mete l konsa. Non, se sa. Si nou ta avanse nan sans vrè kritik la, m panse ke nou te kapab pi lwen, nou te kapab jwenn plis jèn lidè k ap emèje nan mitan sosyete a, plis moun k ap fè bon bagay, e plis moun tou ki te kapab fè edikasyon sivik timoun yo k ap vini an. E tout pwoblèm mwen panse ki gen ann Ayiti an jeneral, se yon pwoblèm edikasyon sivik li ye. Kwake gon moun, gon gwoup moun ki gen enterè nan sa, paske l ap toujou benefisyè pou yo. Men tou, mwen panse ke fò n gade pi lwen. E gon pwovèb afriken ke m te aprann nan kou katechèz, kwake m pa te renmen kou katechèz lontan non. Gon pwovèb m te vin aprann ki di ke lè w pou kont ou, ale vit. Men lè w mache ansanm, n ale pi lwen. E mwen panse se, e menm tou, li vin kowopere ansanm avèk youn ki di ke, e, kòman l te di ankò? Lè nou ansanm, lè m sonje, m ap sonje l okou konvèsasyon an, lè m sonje l m ap ba ou li. Men se yon seri de pwovèb ke te yo konn aprann mwen nan kou katechèz. Olye se te relijyon tout tan yo t ap aprann nou, mwen te gen chans ke se te yon etran-, bon, lè, m pa vle kòmsi pale mal de Ayisyen lè yo fè kou katechèz, Men se te yon etranje ki te fè kou katechèz la pou mwen, m te vin pran l yon lòt nivo, m te apresye l anpil nan sans sa, paske gon seri de bagay ke l t ap fè, l ap ouvri zye nou sou yo, ki pa bon nan sosyete nou an. L ap ede nou retire chèn sa yo nan mantal nou, pou nou wè pi devan. Pa egzanp, gon seri de kamyonèt ou konn wè nan lari a, menm sou kamyonèt yo, yo montre w nou alèz nan mizè a, nou rezinye, bagay la di la rezinyasyon fè lòm. Rezinyasyon pa sipoze fè lòm, se goumen pou goumen. E nou aprann tou nou mache pou kont nou. Sa se pi gwo pwoblèm mwen panse ki genyen. Nou gen vwazen an la, menm lè nou konn ap repete vwazinaj se ka blan, se dra blan. Mwen panse se sof nan milye an pwovens yo, bagay sa toujou respekte nan sans konbit, eksetera yo. Men nou menm ki leve nan kapital, pa egzanp, mwen menm, pa egzanp, m pa t jwenn sa. M pase, mwen chanje katye 3 fwa, m kwè nan vi m, oubyen 4 fwa. Nan 4 fwa sa yo ke m chanje katye a, se on sèl fwa m te konnen m te gen relasyon vrèman avèk vwazen m. E sa k fè m te vin genyen l, se 12 janvye ki te fè l. Paske kote nou te ye a, kay yo te kraze, nou te fè yon bon ti tan nan lari a. Pandan n te nan lari a, youn aprann kòm lòt kòm vwazen. Se sèl okazyon, se nan okazyon sa ke m te vrèman alèz avèk vwazen, epi lè m vin rete, dènye kote m vin rete a, m vin ouvè bar lan, mwen aprann ale vè vwazen yo pou m aprann konnen yo, pou kòmsi, e se youn nan rezon tou, lè 6, 7 jiyè 2018, 6, 7 jiyè 2018, lè premye peyi, lè peyi lòk te fèk kòmanse, se youn nan bagay ki te, ke m te benefisye de li anpil, se te al kote vwazen yo, lè nou te ouvè bar nou, paske nou te ouvè bar la 29 jen 2018. Ou imajine w, yon semèn apre, nou t ap gade match koup di monn Brezil-Bèljik la, Brezil annik pèdi, lari a cho, lè m ap kouri ale pou m al fèmen baryè, eksetera, epi moun yo nan zòn nan k ap mete bagay yo, di konsa, a monchè, e la avè nou ye sou katye a, bagay sa. Yo konnen m sou katye a avè yo. Yo konnen ke nou sou katye a avè yo, nou pa fè diskriminasyon. Tout sa n ap fè kòmsi nou envite katye a anvan. E pri nou mete nan bar nou yo, se bay pri kòmsi pou moun sou katye a kapab, yo kapab vini, yo pa santi yo ekskli. Dikou, yo di nou, a monchè, nou pa bezwen pè anyen. Okontrè, moun ki, tout moun kliyan ki te la yo anndan zòn nan. Dezòd la fèt nan lari a, yo tout rete anndan bar la, yo pa sòti, yo kontinye bwè. Yo pa santi krent vrèman paske moun yo di nou, kòm ke nou la avè yo, se avè yo nou la nan zòn nan, nou pa gen anyen pou nou pè. E mwen panse tou se inite sa, menm si inite a e pa toultan dan le mal, kòmsi pou yo pwoteje w, eksetera. Gon sètèn inite pou nou, nou dwe devlope lakay nou kòm Ayisyen. Menm lè ke nou, bon, pa egzanp, nou yè, yè nou sòti n al mache, n al konn zòn nan avèk os nou an t al mennen nou vizite zòn nan. Epi pandan n ap pase, ou konnen Etazini, sitou Iowa, se yon state blan. Epi n ap pase, epi nou pase devan yon kay, te gen yon fanmi, de fanmi nwa ki te la, yo t ap enjoy yo ak timoun yo, e te dimanch aprèmidi. Epi nou pase, nou jis voye men ba yo. Paske n ap pase, nou pa, ou konnen, nou pa abitye kòmsi n ap jis antre sou moun konsa. Epi yo sòti, yo di nou, kote nou prale, nou di, nan zòn nan nou ye, n ap mache, yo di, oh, enben, ann fè konesans. Bagay sa yo, paske se nou menm sèl ki nwa nan zòn nan. Bagay sa yo, li ra pou nou wè moun ki nwa, ann nou fè konesans. Kòmsi, sa se yon santiman dapatenans li ye, paske antre nwa ansanm, eksetera. Men tou, se yon sòt de solidarite ke li ye, ke nou bezwen genyen lakay nou. Pou nou pa, pou nou sispann evolye an ti klan, men pou nou wè yon sosyete an jeneral, pou nou kapab ede youn lòt avanse. Wi, paske jan yo fè a vre, yo kouri dèyè nou, wi, pou yo vin prezante, paske yo di konsa ke yo pa wè nwa nan zòn nan. Se le fèt ke yo wè yon nwa parèy yo, nou pa menm nasyonalite. Le fèt ke yo wè nwa la, yo kontan. E pou m kontinye sou sijè sa, se sa ke nou pa gen lakay nou. Se sa ki fè nou pa rive pi lwen. Se chèn sa ki anpeche nou devlope antanke moun. Imajine, si nou te konsa, si te gen anpil nan nou ki te konsa nan peyi a, nou t ap yon peyi tankou tout peyi etranje yo k ap resevwa moun. T ap vin nan peyi an nou pou yo avanse, li mèt te gen pou wè ak edikasyon, li te mèt te gen pou wè ak pou travay, nenpòt sa li ye a. Nou t ap yon peyi ki enstwi, yon peyi ke tout moun ta vle vin ladan, pa sèlman pou vizite, pran ti plezi, men pou vin rete pou gon vi nòmal, pou vin edike timoun a yo e tou sa. Men akoz pa gen sa, yon ti bagay trè senp. Nou tèlman pa gen sa, menm lè gen de fwa nou rive nan peyi etranje nou pa gen. Mwen sonje gen yon fwa m t al vizite Santiago, Repiblik Dominikèn. Mwen t ale Santiago, Repiblik Dominikèn. Epi, lè m rive, m rankontre de twa zanmi. Epi yo pa vle pale kreyòl dèfwa lè yo nan transpò an piblik. Poukisa yo pa vle si gen Ayisyen nan zòn nan pou yo konnen yo menm tou yo se Ayisyen? Kòmsi Ayisyen antre yo, y ap evite Ayisyen pou, m pa konnen. M pa menm ka di w poukisa paske m pa konprann li. M te jis pa t konprann li, m pa t poze kesyon sou li, men mwen panse, e mwen menm lè m t ale Japon an, mwen rankontre de twa Ayisyen, Ayisyen ki te nan zòn yo. Lè m t ale a, m t ale nan yon sant, sant lan fè yo konnen kòmsi ke gen Ayisyen nan pwogram nan ane sa a. Yo vin wè nou. Nou ale, mwen sonje nou t ale nan yon lòt, nan Osa, nou te, kote nou te ye a, nou t ale nan yon lòt vil, nou t al vizite yon inivèsite. Premye kesyon m poze, m mande èske pa gen Ayisyen nan inivèsite a? M annik mande èske pa gen Ayisyen nan inivèsite a. Nou t ale manje nan poz, lè n rive nan kafeterya a, epi gon pwofesè ki di, gon Ayisyen nan inivèsite a, m kwè l w ap jwenn li nan kafeterya a kanmenm. Epi nan di konsa, gen tèl nasyonalite nan pami moun yo, tèl nasyonalite, Ayisyen ki te nan inivèsite a, li tande sa, l vin chèche wè m. Donk, mwen panse se tip de mantalite sa pou nou devlope pito. Antanke Ayisyen, nou ka fè, nou entelijan, kote nou rive nou adapte nou. Sa se yon siy dentelijans ke li ye. Nou ka fè anpil bagay ansanm. E Ayisyen nan dyaspora a sitou, nou gon fason ke nou bati de ti kominote, ti kominote, ti klan, ti klan. Mwen se si nou te fè pi gwo klan, si n te ka di l konsa, nou regwoupe nan sosyete ayisyen nan tèl peyi, sosyete ayisyen nan tèl peyi. Nou aprann de kisa peyi a ye, eksetera. Nou kapab pote plis a peyi pa nou. Pou lè y ap pale de Ayiti, de lakay nou, pou nou pa sèlman pale de te gen tranblemanntè 12 janvye. Paske mwen menm, lè m, tout kote m rive m pale, m di m sot Ayiti, yo di, oh Ayiti, se pa kote ki te gen tranblemanntè 12 janvye, eksetera, eksetera. Nou kapab vann yon lòt imaj de sa, pa rapò avèk solidarite ke nou genyen. Nou gen yon istwa, istwa nou an bèl, li pa pou anyen. Nou kapab bati ansanm kòmsi gon fason nou kapab reyini tèt nou ansanm, nou kapab bati yon lòt Ayiti ki nan dimansyon istwa ke l te genyen an. E mwen panse gen anpil Ayisyen ki gen mantalite solidè la nan tèt yo, ki gen inite a nan jèn yo. Men tou, gen yon gwoup Ayisyen ki pa kwè nan li e k ap fè yon pwomosyon kontinite a, men se pa sèlman kòmsi m ta di w yo fè l ouvèteman non, yo aprann nou l nan fason sibtil, nan edikasyon nou, nan edikasyon timoun yo depi lè yo piti. Pa egzanp, jan m te di dènyèman, Bouki ak Malis. Malis li te entelijan, yo te fè nou konprann li entelijan, antre gimè, paske li te konn twonpe Bouki sou, pou li menm li ka rive. M sonje te gen yon ti istwa yon bwapen. Yon ti istwa bwapen. Chak fwa Bouki pran ti bwapen li vin limen dife a, epi l al pran, letan l al pran lòt la, kòm Bouki li, li pa gen lespri kòmsi pou l ta kapab gentan pran ze yo a avan mete la. Li fin pran ti bwapen li mete la, kounye a lè l dèyè ze a, lè l al dèyè ze a, Malis vòlè ti bwapen an li menm, kòm ze l dèyè ti toutou la, li jere ti pa l la. M panse si yo te mete ansanm, yo te kapab fè yon pi gwo manje, yo te kapab envite moun vin manje ak yo. M panse ke gon bagay ki pou chanje nan peyi an, e li kòmanse depi timoun piti yo. Gon seri de granmoun, tankou mwen menm, tankou Jennifer, tankou nou ki la a, yo pa ka aprann nou yo ankò. Gon seri de bagay yo pa ka aprann nou ankò. Nou fin grandi avèk yo, nou gate, nou gate nèt. E kote pou n kòmanse kounye a, se avèk timoun yo. Timoun yo lè yo gen 2 zan, 3 zan. Lè nou kòmanse la avèk yo, m panse ke nou ka gon chans pou n avanse. Non, bravo Kenny. M ap bon, n ap gen, ou konn sa k fè n ap gen chans lan pou nou avanse, paske byen ke nou ki resevwa tip de edikasyon sa, gade kijan n ap panse. Nou gen kèk bagay ki p ap janm chanje, sa se si. Men nou gen anpil ki chanje tou. Wi. Yeah. E si nou ka panse a timoun yo, se paske gon chanjman. Yeah, so. E se youn nan rezon ki fè gen de moun ki konn ap di, ah, pa gen espwa pou peyi a. Mwen, m toujou gen espwa pou peyi a. Toujou gen espwa. Paske mwen, mwen di konsa, se la pou m al, se la pou m al fin viv. M pa, m renmen peyi a anpil e m pa konfòtab jan li ye a la. Dèfwa lè yo mande m pale de peyi an, m pa jwenn twòp bagay pou m di de li. Se, m oblije se de plaj m ap pale, de lanmè, de montay, bèl lè k gen nan montay, chalè a, jan chalè a ye Ayiti ki pa menm jan avèk lòt kote. M pa vrèman ka pale de men kijan politik la ye nan peyi m. M pa vrèman ka pale de men ki inivèsite moun soti tout kote yo vini nan peyi m. Gon seri de bagay m pa ka pale de yo ki konn jennen m pa rapò avèk lè m al fè eksperyans oubyen lè m ap pale avèk yon seri de moun. Gon seri de bagay y ap di de peyi yo, mwen m pa kapab. Li konn nwi m paske m pa ka pale de sa. Donk m oblije ap mete dot aspè devan yo. E menm lè sa, gon lè m te rankontre avèk yon Ameriken. Pandan m te Japon tou, se yon eksperyans ke m te fè. Lè m ap di, lè sa a, se te yon egzibisyon ke yo te fè, chak moun t ap egzibe kisa ki gen nan peyi yo, eksetera. M t ap fè, m t ap egzibe peyizaj avèk manje ki gen Ayiti. Lè sa a. Epi, m pase, m rankontre misye, misye di, kote w sòti, bagay sa? M di, se Ayiti m sòti. Li di, oh, Ayiti, kote? M di, wi, e pa sèlman tranblemanntè a ki te genyen, non. Gen sa tou Ayiti, men gen tèl istwa tou Ayiti te genyen. Men tou gen tèl atraksyon ki gen Ayiti, men tèl avantaj yon moun ka jwenn lè l vin vizite Ayiti. Li di, wi, men, jan bagay yo ye la, m tande bagay yo ye la, e pa yon kote pou moun ale. M pa ka di misye anyen twòp, ke m di misye, tout sa w tande yo, se nan yon zòn. E se Ayiti, se pa yon sèl zòn li ye, li vas. Se menm jan ak tout peyi. Tout peyi gen kriminalite ladan l. E nan pakèt peyi ke yo di gran peyi, lè m gade to kriminalite Ayiti poko janm ap rive la. Donk, son etènèl, son struggle li ye pou mwen, kòmsi pou m ap konnen men kijan peyi an ye kounya, men kijan moun yo wè peyi an, ant men kijan nou ka vann peyi an. E nou plis vann peyi an, kòmsi nou plenyen sou rezo sosyo, nou plenyen de men kijan, men opòtinite peyi pa ba ou, men nou plis plenyen. La, kòmsi aktyèlman m ap viv Chicago, m te rankontre avèk yon polisye k ap travay nan omisid isi. Epi, misye ban m laverite a jan l ye a. Misye di konsa, paske kote m te rankontre avè l la, zòn nan pa bon. Anndan Chicago, pandan ke w konnen Chicago se yon gwo pol ekonomik Ozetazini. Epi, misye ap di m konsa, nan Chicago, pa egzanp, m konn, l ap pale pou li menm, mwen konn sou 6 ka omisid nan yon jounen. M di l, a bon? Misye di m, wi, rès yo se pale yo pa pale de yo, yo pa fè l fè yon trend pou pa chase moun vin nan zòn nan. Yo degize l, yo plis ekspoze lòt bagay. Si yo ba w ti nouvèl sa, yo di w, ok, tout bèl side ki genyen yo, gen ti bad side tou. Men se pa sa ki genyen. Nou menm Ayiti, nou, malerezman, nouvèl yo pa tèlman kòrèk tou chak fwa. M pa konnen si son, m pa vle di se fè yo fè nou sa, paske nou menm tou nou gen yon pakèt bagay ladan l, jan peyi an ye an. Nou pa ka deresponsabilize tèt nou tou, paske gon pakèt moun yo di w Ayiti dous paske yo pa vle, yo pa peye taks. Gon seri de obligasyon yo gen anvè Leta ke yo pa ranpli. Menm lè tou, Leta tou gen obligasyon anvè sitwayen an ke yo pa ranpli, yo pa satisfè, donk yo pa twouve yo oblije fè l. Alò ke mwen menm, Bon, mwen menm kòm sitwayen, depi lè m konnen m ap travay, m toujou fè deklarasyon enpo, m toujou peye enpo. Menm gen de fwa yo konn di poukisa w fè l? M di, ah, m pa konnen. Yo mande pou fè l, ban m fè l. Yo mande pou m fè l, ban m fè l. Peye kouran, peye tout sa m gen pou m peye, m peye yo Ayiti. E poutan, ou wè lavi sa, i gen kote w ap peye yo an Ayiti, se pa paske ou gen kouran. Non, se pa paske m gen kouran. M jis peye l paske m twouve se yon devwa sitwayen. Devwa sitwayen, epi... Egzakteman. Lè m te leve, m te jwenn papa m toujou fè l. Papa m petèt lè l te leve, l te jwenn papa l toujou fè l tou. Donk, se yon bagay ki, se yon kilti li ye. An n di sa. Peye taks se yon kilti ke nou dwe kòmanse pou n aprann, pou n devlope lakay nou. Menm lè gen moun ki pral di m, peye taks pou kisa? Pa gen sèvis. Men si w pa peye taks, pa gen sèvis, se yon sèk visye li ye. Si w pa peye taks, p ap gen sèvis. E tou, yo pral di w, bon, ok, ann peye taks, politisyen pral pran lajan an, eksetera. Ap gen koripsyon. Gen koripsyon, gen koripsyon tout kote. Repiblik Dominikèn, se pa kote ki gen koripsyon la. Men, kilti koripsyon, antre gimè, ke m te ka di, an Repiblik Dominikèn nan, li di ke ban m sèvi epi rès la m a pran l. M kouvri sa m pran an pa sèvis ke m bay popilasyon an. E mwen panse si nou aprann peye taks nan sa a tou, lè nou menm nou vin nan yon pozisyon dotorite, difè ke nou pase mizè nan peye taks la, nou aprann peye taks la, nou konnen l pa dous. Pou lè nou peye taks, nou pa jwenn sèvis la, lè nou menm tou nou rive nan yon nivo pou nou gen pouvwa a, ke se pa lè entèl te la, li pa t fè l, mwen m p ap fè l. Se paske mwen menm, lè mwen te konn peye taks, mwen te wè jan l pa dous, ke m pa jwenn sèvis la. Lè sitwayen yo peye taks, mwen menm, fò m bay sèvis. E se konsa sèk la, menm sèk visye ki di m p ap peye taks paske m pa jwenn nan, nou ka revèse l, nou di m ap peye taks paske lè mwen mwen rive, fò m bay sèvis, e pou m bay sèvis, fò moun yo peye taks. Nou kapab envèse sikwi a konsa tou. Donk, se yon seri de mantalite m panse ki gen nan peyi an, ki gen nan mind pèp nou an, ke nou kapab chanje, men pou n chanje l, jan m di an, fò nou kòmanse depi anba, depi nan fanmi an, kòmanse depi nan lekòl primè, eksetera. Non, non, m dakò. E m panse ke se volonte pou nou genyen. Paske, wi, wi, nou wè travay la anpil, wi, l anpil, men si pa gen nan nou ki di, ok, an nou kòmanse fè sa, e menm si nou ta jwenn dekourajman, nou kontinye fè l. Li p ap janm rive kenn kote. Paske m toujou di sa, m toujou di menm jan negativite, menm jan plezi, menm jan tout bagay sa yo ka pwomote, bon, lòt bon bagay ka pwomote tou. Wi. E m di lòt bon bagay paske chak moun gon bagay ki enpòtan pou yo. Egzakteman. Pandan ke plezi ka pa priyorite m, pandan ke buzz ka pa priyorite m, men ka priyorite yon lòt moun. Men du fait ke li priyorite yon lòt moun, pa vle di ke lòt moun sa sipoze sèlman baze sou sa. Li gen lòt bagay tou nan lavi. Pou m kowobore sa w di a, plezi enpòtan. Paske lajan fèt nan plezi. Nan gran peyi yo, yo konn, yo ankouraje moun pran plezi. Voilà. Ankouraje w pran plezi, paske se lè w depanse, se nan depanse a. Gen sa yo rele taks sou acha, e pa sa? Se lè w depanse lajan nan plezi, yo menm yo rantre plis taks. Yeah. Yeah. But fò pa sèlman panse, ok, se sèl plezi a, fò ou fè pati de tout. Fò tout ladan. Menm moun nan k ap pran plezi a, l ale lekòl. Menm moun nan ki ap pran plezi a, li fè sa li konnen li sipoze fè antanke sitwayen. Ou konprann? Se pa yon ti, yon pati epi lòt pati a bouche. Fò gen ekilib. Fò gen ekilib, fò gen balans. E se sa m toujou ap di, nou antanke jèn, nou menm sèl te ka debloke peyi a kote li twouve, li retwouve l la. Nou te ka itilize entelijans an nou, edikasyon nou, pou nou ka kreye. I gen yon bann bagay nou pa gen nan peyi an nou ki pa bagay ki vrèman, like, difisil pou nou mete. Men nou fè yo parèt difisil pou nou mete. Pa egzanp, jan n ap pale vrèman de iganbann edikasyon, se depi tou piti pou nou te sipoze pran yo, nou pa pran yo, nou ta vle lòt timoun piti k ap vini jwenn yo. Tankou konfyans an swa. Tankou, ok, byen ke m pa konn kijan yo di sosyal emosyonèl devlòpman. Like, pati ki enpòtan nan nou antank imen, tankou, wè isi, depi timoun nan tou piti, yo aprann timoun nan, pi aprann de emosyon, de feeling, pi konn sa emosyon ye. Ok, si timoun nan ap kriye, ok, w ap kriye, kisa w santi? Fè yon konvèsasyon ansanm ak timoun nan pou konnen kijan li santi, poukisa l ap kriye. Menm lè timoun nan tankou ap fè dezòd, li kriye pandan l ap fè dezòd la, ou bay espas la. Pi fè dezòd la or whatever is, epi lè li fini konnen ou gon konvèsasyon ansanm ak li. Bon, nou, nou pa leve konsa. Si w fè sa, w ap pran baton. Ou konprann? E apre ou fin pran baton, petèt ke p ap janm gen konvèsasyon ki fèt, ou konprann? Men timoun sa yo, se depi yo tou piti, yo fè yo aprann de emosyon yo, de moun yo ye a, epi yo fè yo vin sosyalize ak lòt timoun, yo fè yo vin gen konfyans nan tèt a yo, ou konprann sa m vle di w? Sa yo se bagay ke nou te ka mete. Se pa bagay k ap mande anpil pou nou mete. Ou konprann? M toujou di sa, menm jan nou ka kopye yon pakèt atis ameriken ki chwazi, like, chante epi gen yon stil de vi, ben, byen ke nou pa gen stil de vi a, men nou chwazi abiye menm jan ansanm ak yo, etsetera. Nou ka chwazi yon pati edikatif ki pa bò isit la, ki ta sipoze genyen nan peyi an nou, men ki pa te janm genyen, epi nou pwomote y. Wi, wi. Nou pwomote y, e di fè ke nou pwomote y, epi i vin nòmal nan zye tout moun, i pa t nòmal. E m panse se konsa pou nou ta kòmanse. E se sa k fè m panse, sa Annie, Doktè Annie kòmanse avèk la, Jenny, ke nou te gen la. Se yon bagay ki sipè enpòtan. Wi, nou konn pale, nou pale de masaj an Ayiti. Anpil moun, kisa masaj ye pou yo? Bagay liks, moun ki gen lajan, e moun sa yo ke pran masaj. Ou konprann? Men masaj gen plis ke sa. Ou konprann? Se pa kòmsi, ah, ok, masaj, masaj. Lè w ale nan physical therapy, li yon sòt de masaj tou. E kiyès ki ap chita pou edike moun nan sa? Non, sa Annie kòmanse a, se yon bèl inisyativ, wi. Anpil, paske la ou edike moun yo kòman pou, e pa sèlman kòman pou fè l, non, poukisa pou fè l. Sa pou fè l. Epi, yeah, epi ouvri sistèm edikatif la tou pou pèmèt moun nan vin aprann li e travay sou li. Li enpòtan. M panse si nou anpil jèn te ka vrèman fè yon bagay konsa, oubyen, men byen ke li pa oblije physical therapy, ou konprann? Li ka yon lòt bagay, yon lòt bagay ke nou pa genyen lakay nou. Yon bagay ki pote byennèt, paske an Ayiti nou souvan konfonn byennèt avèk liks. Tout sa ki pote w byennèt, tankou nou wè l tankou yon liks, nou ka di, menm yon yoga, yon klas yoga, ou kapab ale ladan l pou byennèt ou, pou aprann kòmsi ou an pè avèk ou menm. An Ayiti, nou manke an pè avèk nou menm. Nou pa genyen menm ti baz sikolojik la antanke moun. Nou pa aksepte o si nou strese, nou strese ke nou bezwen wè yon terapis o nou bezwen pran tan pou tèt an nou, pou nou rekonekte ankò. Ou konprann? Nou pa gen sa yo, paske nou tèlman, like, nou tèlman ap prale ak yon vitès, nou santi, ok, m leve la, m wè jodi a, yeah, nou wè jodi a, se sa ki konte. Nou pa kite, like, nou pa ba tèt an nou privilèj pou nou edike nan fason sa yo. Pandan w ap di sa, m sonje gen yon lè, yon peryòd nan vi m t ap pase yon moman, m te anvi depresif. Epi manman m te konprann sa, manman m te gen zanmi, pa rapò a metye manman m, li te gen zanmi sikològ, li gen zanmi pa rapò avèk mond medikal la an jeneral, mond lasante a. Epi li di m, Olivier, ou pa vle wè yon sikològ? M gade epi di, bon, ok, ban m eseye. Kounye a, lè m ap di papa m ke m pral wè yon sikològ, paske manman m papa m p ap viv ansanm, m ap di papa m, Sèl bagay li di m, a monchè, kot ki bagay w ap pase la, ou oblije gen yon sikològ. Papa m li menm, li pa, li, malgre se medsen ke l ye, wi, li pa kòmsi panse ke w gen yon seri de eta pou twouve w. Pa egzanp, li panse fò bagay la ta grav, grav, grav vrèman pou yon moun ta wè yon sikològ. E pou bagay la, sorry wi, Oli, m ap dekoupe. E pou bagay la grav, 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 fò li kòmanse tou piti, piti, grav, grav, grav. Egzakteman. Epi se apre lè m kòmanse wè sikològ la sou 3, 4 seyans, epi li wè gon chanjman nan mwen vrèman, li wè m te mwen anksye, li wè ke gon seri, ke m ka pale avè l yon seri de bagay, epi li vin pa pale de sa ankò. Li vin pa pale de sa ankò, jiskaske gon kote l di m ale wè sikològ la fè w byen wi. Donk, wi. Gon seri de bagay ke nou, ke nou pran pou liks vrèman, men, oubyen gon seri de prekonsi ke nou genyen de yo, ki anpeche nou fè yo. E tou sa nou renmen tou, se sentoma nou ye, se lè nou wè nou kwè. E lè nou wè chanjman, epi nou kwè nan chanjman. Wi. E toutotan n ap pale de chanjman, yeah. Yeah, e pou nou wè tou, nou menm ki bezwen èd la, fò nou gen anpil kouraj, fò nou gen anpil, sa k rele strength pou nou ka fè, paske koute, yon moun di nou bagay sa, kisa l ap fè nou panse? Ah, ok, m pa bezwen bagay konsa vre, m ka jere sa. Paske se mantalite sa ke nou gen. Ou konprann? Ki pi fasil pou nou di, ah, nou rezilyan. Ki pa gen anyen pou wè avèk rezilyansi, ou pa konprann? Ki gen pou wè ansanm avèk, ok, ban m aksepte pou m konfwonte sa m genyen an, konfwonte sa w genyen an, ki sa l ye, se e wè yon pwofesyonèl. Wi. Paske ou pa ka konfwonte ou menm sèl. Exactement. Men, se byen malere ke gen yon bann bagay ke nou bezwen. E m panse ke fè chita pale sa yo, ap ede lòt moun rann kont kijan ke nou ka chanje tout baryè sa yo. Wi. That's true. Oli, ki konsèy ke ou ta renmen bay jèn yo? E m p ap espesifye nan anyen non, ou ka chwazi nenpòt pati. Ki konsèy ou santi ou ta ba jèn yo? Yon konsèy mwen anvi bay jèn yo, se pa rapò avèk eksperyans pèsonèl mwen. Ouvri lespri nou. Aprann ouvri lespri nou, pa nan sans kòmsi nenpòt sa k vini an pran. Aprann ouvri lespri nou avèk kijan lavi an ye. Aprann ouvri lespri nou pa rapò avèk moun ki antoure nou, moun k ap viv nan sosyete a avè nou. Aprann ouvri lespri nou sou tout sa ke nou ka aprann, tout sa ke nou ka wè, tout sa ke nou ka viv. Ouvri lespri nou a yo, trete yo, pran sa ki bon, kritike sa nou jwenn. Apati de kritik ke nou fè nan sa n ap absòbe nan tèt nou, nou kapab triye men sa ki bon, men sa k ka ede m, men kisa ki la, ki kapab amize m, ki p ap sèvi m anyen. Aprann fikse priyorite nan lavi nou. Epi sa k pi enpòtan ankò, aprann avanse ansanm. Aprann avanse ansanm, sinon n ap rive kote nou vle rive a petèt pi vit, men lè n avanse ansanm nan, n ap rann nou kont nou te ka rive pi lwen. Kote mwen menm mwen te wè a, pa egzanp, mwen te wè m te ka bati yon kay ki ka rive a 5, 10 mèt, men lè nou wè ansanm nan, nou di, o, apa m te ka al pi lwen. Ann aprann avanse ansanm. Paske sekrè a se nan tèt ansanm li ye, nan ouvèti despri. Yon fwa ke w kòmanse ouvri lespri w, ou kapab aksepte lòt jan l ye an, pou nou kapab di, ok, nou kapab, nou sanble, nou se moun nou ye, nou gen menm enterè, n ap viv menm kote, ann avanse ansanm pou nou amelyore sa ke nou gen jodi a, pou nou al pi lwen, pou m kapab mwen menm, kòm mwen menm se nan pwent nen m mwen wè, li menm se nan pwent nen l nou wè, ann kole pwent nen sa yo, n a wè, n a gen yon pwent nen ki pi long, n a ale pi lwen. L'union fait la force. Exactement. Non, ou pa te ka ba yo yon pi bon konsèy ke sa. E wi, nou manke sa anpil lakay nou. Si nou fè efò a chanje e pati sa, n ap pran anpil chanjman. Paske kisa? Anpil nan nou, lè yo pale peyi an nou mal, e m fè pati de moun sa yo, m fwase, paske se peyi an m ye. Men pandansetan, kisa m ka di? Kisa m vrèman ka di pou m defann? Wi, m ap pale de Jean-Jacques Dessalines, Toussaint Louverture, m ap pale de tout ansyen zansèt an m yo, ki fè yon travay ekstraòdinè, men apre yo fin fè l, mwen kisa m fè? Egzakteman, kisa nou fè? Ki, te gen yon tèks mwen te li ki te di, ki eritaj ou? Ki eritaj ou kite ou menm lè w fin pase? Egzakteman. Ebyen, nou ka chwazi chanje sa. E kijan nou ka chanje sa? Lè nou vin edike nan peyi etranje yo, se pa kenbe l sèlman pou nou, Pa sèlman rete la epi nou sèvi ak l. Lè nou santi nou prepare o lè nou gen privilèj la, ay bay li. Pataje ak lòt moun nan kominote an nou. E koze bay entènèt sa a, teknoloji sa, se pi meyè fason pou nou rive sou jèn nan tout kwen peyi a. Pa itilize sa sèlman pou plezi, pou mete lajan nan pòch an nou. Itilize l pou nou chanje peyi an nou. Paske nou nan peyi etranje, peyi etranje pa peyi an nou. Yeah. Sispann pwomote pou isi a, sispann pwomote sòt de vi ke nou vle genyen. Paske gen bann nan nou k ap pwomote anpil bagay ke nou pa menm genyen. E sa ki vin rive lè nou fè sa? Lòt moun k ap viv ann Ayiti, yo panse ke nou genyen sa yo. Yo ap fè eksè pou yo genyen yo tou, yo pa menm fokis nan sa ki enpòtan. Kisa ki enpòtan? Edikasyon. Travay. Paske ban m di w, du fait que ou fini lekòl, ou pa jwenn travay ann Ayiti, ou pa ka fè anyen, pa vle di sitiyasyon ap rete konsa. Si w ta vin jwenn yon ti opòtinite pou w vwayaje ale nan yon lòt peyi, edikasyon sa ke ou te pran an, w ap fè yon bagay ak li. Se sa k fè nou pa ka panse a short term, nou sipoze panse a long term. Nou sipoze panse a, ok, petèt kounye a sitiyasyon an poko bon, wi m gen edikasyon an, m pa ka travay sou li, m ap fè yon ti komès, m ap miltipliye sa, m ap fè sa. Men si opòtinite a ta rive, a, m konnen m ap pouse devan. Sispann panse pou jodi a sèlman. Sispann panse a sa n ap gade, sitiyasyon ke nou ye a sèlman. Paske dèfwa se nou ki anpeche opòtinite vini sou nou. Exactement. Nou tèlman kwense, may an nou kwense. E dèfwa ke, dèfwa, otan ke nou te fè sa, nou te ka kreye opòtinite. Paske kreye opòtinite a, ki sa l ye? Se pa gen lajan, non. Travay sou sa ou vle fè a. Ke ou pa ka travay, pa egzanp, si ou bezwen kreye oubyen gen yon biznis ou pa ka fè l, ekri tout plan. Ou gen men, ou gen plim nan. Mete plan an la. Sa se travay li ye. Petèt ke w p ap rann kont nan moman an ke se travay li ye, but se travay li ye. Du moment ke w jwenn opòtinite a, w ap file. Wi. Pa egzanp, gen moun ki di ke yon seri de bagay yo pa ka reyalize paske yo pa gen lajan. Pa egzanp, yon biznis yo pa ka. Dènyèman, m t ap tande yon bat bouch sou Twitter, nan sa yo rele space yo, epi gen yon moun ki di, ou ka fè l san w pa gen lajan. Tout sa w bezwen se ide a. W ap jwenn yon moun ki gen lajan, ou vann li ide a. E se pa vrèman ou menm ki oblije parèt. Une fwa ke sa w te vle a l pase, se ou k fè l. Ou konnen w fè l. Moun nan ka pran frem nan. Ou fè kòb la, pwojè w la reyisi, ou satisfè. Ben vwala. Tout gwo antreprenè yo ki gen Ozetazini yo, sa kon ide wi. Gen nan yo ki pa te gon goud non. Se yon ide. E ide a li menm tou, li kapab aksyon pa w nan antrepriz la, paske se ou ki vin ak ide a, ou vann moun nan ide a, men l pa konn kijan pou l enplemante ide a. Enplemante ide a. E pe, l ap achte ide a. L ap bezwen w. Donk se input pa w nan antrepriz y ap monte a. Bagay la se depi w vle w kapab. Depi w vle w kapab. E m konnen, pandan n ap pale de sa, yo tout, petèt gen ka gen kèk jèn ki ap di, a wi, paske nou pa nan sitiyasyon, paske nou pa ann Ayiti. Nou t ap viv ann Ayiti. Wi, nou pa te twouve nou nan sitiyasyon petèt ke ou ye a. Men nou twouve nou yon kote ke nou ka wè moun ki nan tout diferan sitiyasyon. E kijan moun yo avanse tou. Nou wè kijan yo avanse, nou gen prèv de sa. Se pa bagay nou di jis pou pale. Nou konnen se yon moun ou travay di pou sa w vle, w ap reyalize. Epi sa ki pi enpòtan se gen konfyans nan tèt ou, gen konfyans nan ide w, nan pwojè w, epi travay sou li. Wi. E se yon seri de bagay, pa gen, kòmsi m ta di w, pa gen sekrè nan fè kola, epi pa gen jenerasyon spontane tou. Tout bagay yo se vini yo vini. Se travay yo travay pou yo. Si l mache yon kote, l ka mache tout kote. Si l mache pou yon moun, li ka mache pou tout moun. Tout moun gen dwa pa gen menm ide. E youn nan bagay tou ki enpòtan, se ke pèp ameriken an, m pran pa egzanp, ki se pi gran pisans nan mond lan, pa pi gran pisans yon sèl kou. Paske yo te met tèt ansanm, yo di, nou vle ale tèl kote. Yo bay tèt yo direksyon ansanm. E gon pwovèb lakay nou, nou konn ap repete chak koukouy klere pou je a, sa fò nou sispann avèk li tou. Paske pwovèb m te vle sonje a, kounye a m ap sonje li. Si nou pa vle, si nou pa vle avanse ansanm, si nou tout pa vle reyisi ansanm, nou tout ap mouri ansanm. Nou tout ap echwe ansanm. Klè. E pa gen kesyon nan sosyete, yon moun ou pa ka reyisi pou kont ou. W ap bezwen lòt pou reyisi. E pou m mete sou sa w di a, Oli, moun ki gen mantalite ki panse, a, mwen m deja rive la, e pandan m ap fè malere a bi a, m ap rive pi lwen an. Ou pa rive kenn kote. Paske lè w ap pale, ou di w soti ann Ayiti, epi moun nan ap di w, kisa k Ayiti? Pale m de, apre sa zansèt yo te fè a, pale m kisa ki genyen. Oh, sa ki fèt, eksetera. Mwen, menm mwen yon lòt bagay tou, ann di ke mwen gon, ann di, pa egzanp, mwen gon magazen. M ap vann rad nan magazen an. An menm tan m gen magazen, m gen yon pakèt biznis eksetera, se mwen ki pou bay travay, epi tout bagay yo se sou do malere a yo fèt. Lè lòt moun yo pa gen lajan kounye a, lè tout moun ki gen lajan fin achte tout sa mwen menm yo, tout sa yo bezwen nan men m yo, yo achte l nan men m, m fin fè lajan sa a, lòt moun yo ki pa gen lajan pou yo vin achte a, tout rès bagay yo kounye a, y ap ret gate nan men m. Y ap ret gate nan men m, m p ap jwenn opòtinite. Yo menm menm ki pa gen lajan pou yo achte, yo pa janm achte. M pa janm fè lajan nan men yo, paske afè m yo tèt nèg, gon kote yo menm yo pral fristre, y ap vin kraze sa m genyen an. Moun ki devan yo, nou dwe aprann travay ak moun ki dèyè yo, rale yo. Se pa pouse yo k ap fè nou avanse pi lwen. Se rale pou nou rale yo monte, pou yo menm tou yo ka pouse nou monte. Se konsa bagay yo fèt tout tan. Menm nan sosyete piramidyal, sa ki bati sou sans piramid la. Nèg ki anlè tèt piramid lan, li ede sa k anba l yo monte pou li menm li ka monte pi wo. Sa ki anba yo, y ap ede lòt yo monte tou pou yo menm yo ka fè plis. Se konsa pou nou reflechi. Piramid, chema piramid lan pa tout tan negatif. Li gon leson pou nou tire ladan l tou, se ke pou kont ou an, ou mèt pou kont ou o somè, men si w pa gen moun ki kenbe w o somè a, w ap tonbe kanmenm, ou p ap rete. Fòk ou toujou ap edike moun yo avè w, avanse avèk moun yo. Se sa, fò gen sans lidèchip. E kèlkeswa moun li ye a, fò gen yon ti sans lidèchip. Ou pa, tout moun pa fèt pou lidè vre. Non. Men a yon kote, a yon lòt, se ou menm ki pral montre lòt la lavwa. Bon kote w te pase, an di m te fè chemen sa la, e te gen twou sa la, m te tonbe ladan l paske m pa t wè l. Men lè m fin soti nan twou a, m ap avanse pou m rive a, moun ki dèyè m nan, m di l konsa, atansyon, lè w ap vini gen yon twou la. Moun ki dèyè w la, w ede l avanse pi rapid. Paske tout sosyete se konsa yo avanse. Yo aprann de erè yo, yo ekspoze erè yo te fè a, sa k ap vini yo, pou sa k ap vini yo avanse pi vit. Lè konsa se sosyete a k avanse pi vit. Sosyete a k avanse pi vit e nou menm tou nou rive pi lwen. E lè konsa tou nou gon bagay pou nou di lè yo di nou, lè w rive, lè w rive ou pral mouri an, yo te mande w kisa w te fè pandan w te la, ou di, ok, men kisa m te fè. Ou gen bagay pou pale. Pale. Ou gen bagay pou pale, pou di, men kisa w te fè. M kontan, Oli, ke ou mansyone leadership. Paske i gen yon bann nan nou, nou pa konn sa k rele leadership. Pou nou, yon lidè, se yon moun ki di follower yo, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè. Epi that's it. Kisa ki yon bon lidè? Yon bon lidè, se yon moun ki gon sans de responsabilite, se yon moun ki pran bon desizyon, men tou, se yon moun ki aksepte lòt ide. E ki aksepte lòt ide e ede lòt moun devlope, ou ede lòt moun mete ti sa yo genyen an pou pwodui whatever sa ki gen pou pwodui a. Se pa yon moun ki jis pase lòd la epi that's it. Se yon moun ki la pou ede lòt moun avanse e lòt moun sa yo ap mande, ap ede yo rive pi lwen antanke lidè. Paske nan ede moun, se vre lòm an swa, l'homme est égoïste. Sa se yon nati nou pap janm ka retire nan nou. Paske nou fèt, n ap wè tèt nou. Menm lè, pou m ilistre pi byen pou ou, ann di ou pral fè yon aksidan, pa egzanp, poukisa lè nan tout, nan majorite aksidan, moun ki mouri a, se toujou moun ki adwat chofè a? Paske chofè a sove tèt pa l. E li pa fè l pa, paske pou mechanste, non. Se ensten. Ensten. M ap sove tèt pa m. E se bagay sa pou n aprann. Aksepte ke nou egoyis. Aksepte ke n ap travay pou tèt nou. E menm moun ki pi egoyis la, l ap retwouve l nan sa m pral di an la, m ap travay pou tèt mwen, men si se pou tèt mwen sèlman m ap travay, gon kote m p ap janm ka rive. Fò m travay pou lòt yo ede m rive kote m vle rive. M atenn objektif pa m nan, m p ap janm ka rive la, e menm lè m ta rive la, paske lòm tou ensasyab, Lè m rive la, m ap anvi rive pi lwen, men lè m te fin rive la, kòm pa t, kòm tout moun te sèvi avè yo, se sèvi m te sèvi avè yo pou avantaj pa m sèlman, yo p ap kite m rive pi lwen. Se sa k fè fò gen sans lidèchip la yon bò, e lidè, sans lidèchip la ap ede w viv an kominote, l ap ede nou panse a ansanm nou fò a. Vrè ansanm nou fò a se sa. Non. Absoli. Absoliman. Gon dènyè kesyon. E si ou ta genyen, let's say, ou ta genyen 35 segonn pou fè yon fact pou an nou youn aprann konn lòt. Ou pran bon spot pou an nou youn aprann konn lòt. Kisa w ta ka di? E sitou, dezyèm anivèsè an nou youn aprann konn lòt. Kisa w te ka di? An nou youn aprann konn lòt, se yon platfòm depi 2 zan k ap aprann jèn yo, k ap aprann pi gran yo, mwen jèn yo. Youn aprann de lòt, youn aprann konn lòt, e youn lanse mesaj tou pou aprann lòt yo viv pi byen, pou aprann lòt, pou ouvri lespri lòt yo sou vizyon youn lòt. Ok. Ok. Oli! Alright. Non, men se vre, m aprann anpil de, chak fwa m ap gade videyo, an nou youn aprann konn lòt yo. Depi le kòmansman, yon sèl ti bagay, se ke yo konn twò long. Men ou konnen. Se pa tout tan ke n ap gen pasyans pou nou gade tout, men nan ti bout sa nou gade yo, n aprann anpil de kijan moun reflechi, kijan youn lòt reflechi, antanke Ayisyen, Ayisyen nou anpil, n ap evolye diferan kote, nou chak gen mantalite pa nou, nou chak aprann de yo, e aprann, lè nou youn aprann konn lòt, nou vin pi toleran anvè lòt e nou plis ka viv ansanm. On bagay m ap di. Tann mwen, tann mwen, Jennifer. Men m byen kontan ou rann kont poukisa videyo long. Paske si nou tonbe pale, nou p ap janm fini. Tèlman gen bagay ki enpòtan. Ou konnen konn gen moun ki vini ki di 30 minit. Yeah, epi lè tan pase sou nou. Nou nan 2 zèdtan. Yeah, tan pase sou nou, pa wè sa. Yeah. E yon lòt bagay ke m ap di, Se pa pou fè lwanj non, paske se zanmi fanmi an li ye. Se jis ke Olivier, ou ka poze l kesyon sou nenpòt videyo, l ap ba w repons sou tout. Olivier chita, li gade tout videyo. Dèfwa, m konn anndan, m konn anndan, epi li nan twalèt lan. M tande vwa nou k ap pale. M di, men, sa e vwa Youzline, kote vwa Youzline ye la? Men sa e mwen k ap. Li ap tande tout konvèsasyon yo nèt. Dèfwa l mete l sou baf, dèfwa l mete l nan kas, dèfwa. Sa li, m vrèman fyè paske li vrèman sipòte nou nan sa. Se sa ki rele fanatik. Se sa ki rele sipòtè. Se sa ki rele member. Se sa k fè, lè m sot ap pale talè a, m di nou s on manm An nou yonn aprann kreyòl. Si w vle ba l on quiz, m konnen ou pa bezwen ba li kounye a, men si w vle ba l on quiz, li, like, bon, gen dènye, dènye sa nou t ap gade a, dènye videyo l t ap gade, se videyo ke nou te fè ansanm avèk jenn nonm ki t ap pale de relijyon. Olivier pran san l, li pran tan l, li gade tout videyo a. Wow. Yeah. Paske li te, lè nou t ap fè konvèsasyon an, li te enterese. Epi li di, ah, m pa ka tann Youzline te poste epi pou m ka gade. Yeah, li te vrèman enterese. Sa li, gen sijè ki pi enterese m ke lòt vrèman. Byen ke m ap pran tan m gade tout. M pa okipe Jenny non. Si w ka ban m quiz gen de erè m ka fè paske m pa bon nan non moun. M ka vin rankontre moun nan la. Non, sa pa pwoblèm. Pito se nan non moun nan ou pa bon, men ou konnen detay yo ki te, ou tout sa k te pale nan videyo yo. Paske se sa k pi enpòtan. Se pa vrèman non moun nan. Sinon, sa k pale. Yeah, sa fè m kontan. Paske nou gen moun vrèman k ap swiv nou. K ap swiv nou. Non. Men m pa etone, paske yon jèn ki gen vizyon a ede peyi rey, a ede moun, a yon jèn ki gen vizyon pou aprann plis, ki pa pè ouvri lespri rey pou aprann bagay pozitif ki ka ede, ki ka ede moun otou rey, ki pa pè panse pou yon kominote, sinon pa pou li menm sèl. M pa vrèman panse ke ou t ap kontrè de jan w ye a. Wi. Wi, wi. Ah. Jennifer, m pa konn si w gen yon dènye mo w ta renmen di Oli. Bon, dènye mo ke m ta renmen di se ke ou pran tan pou pase sou platfòm nan la. Ou te pran twòp tan pou pase. Men, mil mèsi dèske w te aksepte. Ok? Ou pa rejte pwopozisyon an. Menm si konn gen de detour ki fè w pa vini, men w di w ap vini kanmenm e ou kenbe pwomès ou, ou kenbe pawòl ou, ou vini kanmenm. Donk sa fè nou vrèman plezi. Mwen, se, anfen, plezi a se pou mwen l te ye, paske depi debi yo, m di, m pa ka atann pou m fè yon pase. Malerezman, chak lè m prevwa kòmsi pou m libere tèt mwen de tèl aktivite oubyen de tèl sitiyasyon, gon lòt ki vini, ba yo monte youn sou lòt. E la, menm la tou, wè, se pa menm lakay mwen ye. M di, ah bon, m te bay pawòl la, ban m respekte l kwakilanswa. Donk, non, nou rele m satisfè. Se moun konsa nou bezwen nan mond la, moun ki kenbe pawòl a yo. E ou se yonn nan yo. Non, m pa vrèman wè ki jan m te ka remèsye w pou chita pale sa a e pou tout bon travay ke w fè nan kominote a e tout gwo pwojè ke w genyen pou kominote a, paske pwojè ke w sot pale de li talè a, m vle ke w travay sou li, m vle ke w kontinye, paske gen moun ki bezwen e m si ke l ap fè yon enpak ki vrèman pozitif nan vi anpil. M pa abandone l, se yon pwojè ki te la depi 2016, 2015, 2016, jiska prezan. M chanje plizyè telefòn, jiska prezan, tout bagay yo toujou sou telefòn. Se yonn nan bagay m pa janm pèdi. Non, m renmen sa. M vle w kontinye pwojè a. M vle next time ou vini nan sou platfòm an nou yonn aprann konn lòt la, se de pwojè sa ke nou pale. M ta renmen sa tou. Men vwala, se te yon plezi pou m te resevwa, pou nou te resevwa sou platfòm an nou yonn aprann konn lòt la, ki se platfòm ou, ke ou konnen ou lakay ou. E jan m sot di talè a, m swete ke se pa yon dènye fwa, m si ke n ap toujou gen anpil pou nou pale, anpil pou nou ofri jèn yo e anpil opòtinite ke nou te ka fè jèn yo wè. Petèt ke yo pa wè, y ap bezwen yon moun ouvri pòt pou yo. M swete nou kontinye pòt sa. E an nou kontinye aprann konn lòt. Yes. À la prochaine. À la prochaine. Bye!.